ki swiv, ki konn ministè nou byen, nan sans sa a, pa ministè de la musique sèlman, men lòt bagay yo tou. Donk, e se nan albòm Sonde m nan, 2016, ki te sòti an duo, paske de albòm ki sòti ansanm Matthew S'Arrangera. Donk sa e nan, se nan Sonde m nan, e S'Arrangera se an fransè sèlman li ye. Donk nou gen Sonde m ki an kreyòl sèlman. Donk men mizik Non ou sa a, e nou, alò nou gon vèsyon fransèz pou li, ke nou pa t mete, byen antandi, paske nou pa t gen ase plas, tèlman te gen mizik nan albòm Tout S'Arrangera. Donk, non ou an li menm, se yon bagay ki pwisan e m pa kwè tout moun konnen fòs espirityèl ou mistik ki genyen nan non. E se sa k fè gen wout Bondye pral fè a yon moun, gen de non genyen fò l chanje l. E tankou yon moun rele Jakòb, ki vle di twonpè, rize. E Bondye pa ka pral bati tout yon nasyon e avèk yon moun epi pou l rele l rize, pou moun nan rele twonpè. Donk, li te nesesè pou non Jakòb te chanje an Izrayèl nan Bib la. Se sa k fè Jakòb, ki se Izrayèl, apre Bondye chanje non l, se li menm ki peyi a pote non Jakòb, donk pote non Izrayèl. Se sa k fè jiska ojodwi, nou rele peyi a Izrayèl, ki se Jakòb. Donk, non enpòtan anpil. E nou sonje, pou moun ki te la dan lèzane 80, sa k te gen Ozetazini, se ke vin gen yon pakèt imigre. E sa k te pa rele bot pipo a, yon pakèt moun ap kite, e pa sèlman Ayiti, ap kite Karayib la, ap kite Sid Amerik, ap antre nan lèzane 80, sitou lafen dèzane 80, e pou antre nan ti 90 yo, vrèman te gen anpil, anpil, anpil imigran e ke te gen yon fòm de prejije, estereyotip e osi de rasism e ki kite rasis tradisyonèl la. Sa vle di rasism tradisyonèl la se blan ki pa vle wè nwa. Men li manifeste antre de diferan gwoup dimigran kote, pa egzanp, ispanik e avèk nwa, anpil nwa ayisyen konsidere ispanik trè ba, espesyalman lè dominiken, meksiken yo, yo menm lè yo rele w panyòl oubyen spanish, se kòmsi yo di w, a, rele yon spanish fè l pou ou. E, a, ou bezwen fè bagay sa, rele yon spanish fè l pou ou. Donk, gen, alò, jiskaprezan toujou gen sa toujou. Men se lè sa li t ap bay, e m ka di w li te vrèman an vòg, kote l t ap devlope, li te an devlopman, e kote ke lè anpil imigran vini, ke y ap batay pou menm pen, e antre yo, antre yo, youn konn mòde lòt. Se konsa pa sèlman ant ispanik e nwa, men osi antre nwa e nwa. Tankou gen Jamayiken, Jamaiken, Jamayiken e Ayisyen toujou nan tèt a tèt, Jamayiken avèk Ameriken nwa tèt a tèt, Ameriken nwa ansanm avèk Ayisyen tèt a tèt. Donk, gen gwoup nwa sa yo, se tèt chaje sa ke toujou gen batay, toujou gen gang, toujou gen gwoup, men pa gang menm jan Ayiti ap tiye moun konsa non, men bat moun, pike moun, Ayisyen t ap pase yon gwo mati nan espesyalman lekòl yo, nan high school yo. Epi, avèk levolisyon di tan, e byen antandi, ou konn depi Ayisyen mete pye l yon kote, e nasyonalism ayisyen an tèlman fò, e c'est plus fort que lui, se sa k fè, e gon gwo revolisyon k kòmanse nan pifò gwoup sosyal yo. Donk nou menm, nou te prezidan yon gwoup ki te rele Jèn Talan Ayisyen, JTH, ki te ekstrèmman popilè dan, e t ap fè anpil travay osi nan zòn Connecticut. E òganizasyon sa a, youn nan bagay nou te genyen, se vrèman replase, rewose, epi fè respekte kilti ayisyèn, fè respekte l ayisyen nan tout sans. Nan tout sans. Men kilti nou te ale plis ke lamizik, nou te gen mizik, plis ke ladans, nou te gen dans fòlklorik e ot, e nou te gen yon pakèt lòt bagay ankò, nou te gen estil lekòl nou, kilti lakay, sa vle di kote timoun ap lave asyèt, ap tande manman, ap tande paran, se anfen, se pa de timoun paran pote ba nou pou nou mete l nan moul lan, pou nou ayisyanize yo. E nou mete kou kreyòl, fè yo pale kreyòl. Talè, talè ou pral gen kou sa nan pye lakwa. E, sa vle di, nan tout sans frè moun nan ayisyen, epi n ale nan Urban League, avèk tout lòt kote ou konnen ki etatik yo, sa vle di bay gouvènman yo, ap chita avèk majistra, chita avèk polis, depatman polis, nan tout sa pou n ap travay, kijan pou nou pa kite Ayisyen al nan dwòg, kijan pou pwoteje yo kont tout abi sa yo konn ap fèt, kont vyolans sa yo. Nou te trè vrèman enplike. Jeunes Talents Haïtiens, JTH. Donk, mouvman ki vin genyen, se mouvman, e alò youn nan pati mouvman sa a, se pou tout moun ka di non yo byen. Se pou tout moun, e Ayisyen yo vle pou kòmanse, pou non yo pwononse jan yo dwe pwononse, pou pa kite moun anglè gate non yo. Donk tout sa vin antre nan gwo mouvman ki t ap fèt la. Nou menm JTH nou te ladan l tou. Donk a vle di si w rele Guy, nou ka konprann gon non w genyen, ameriken pa ka pwononse l, son guttural la, son ki soti a ke l vokal ou guttural, e ameriken pa genyen l nan sistèm li ka difisil, nou ka konprann. Men Guy, ameriken pa gen pwoblèm pou l di le son I, paske li plen mo ki gen son I ki di Guy. Men lè l wè Guy, li di Guy. Donk, e tankou tout moun, nou fè kou, lè sa nou te nan HTN, se youn nan televizyon ke nou te genyen, emisyon televizyon nou te genyen, e lè n ap fè kou, lè n ap esplike kominote a, si w rele Guy, pa kite yo rele w Guy. E nou ka wè mouvman sa a, e te vin gen anpil fòs avèk Wyclef Jean, Wyclef Jean, Wyclef Jean, ki li menm, e pa swiv t ap swiv nou, men e te yon lafyèv ki te tout kote, donk se endepandaman tout Ayisyen ap revòlte dans les petites choses comme dans les grandes choses pou fè respekte yo. E non an, e non ayisyen se youn nan kote ke nou kòmanse, alò nou vrèman kite yon enpak e nan tèt ameriken yo, pwofesè yo, kèlkeswa moun yo ye, pou yo pwononse non nou byen. E se nan bagay sa a ki fè, pa egzanp, lè Wyclef Jean di m pa rele Jean, se Jean, donk se pa de moun ki retwouve l nan sa, paske se youn nan fason ke w ka pran drapo w epi pou flote nan jan yo di non w. Epi nou menm nou vin swiv nan, e m pa di nou k fè sa, men m kwè gen lòt kominote ki te fè sa osi, paske anpil kominote imigran t ap viv menm bagay avè nou. Donk kote ke kounye a lè w al lekòl, si yo di, yo rele non, yo di Jérôme Dayard, epi yo di èske m byen di l? Lontan yo lage l jan yo di lage Dayard, lè gen bagay, Guy, Etienne, yo lage l jan yo vle. Epi kounye a yo pa menm mande w menm. Donk tèlman bagay sa te vin gon e te vin fè yon gwo bri. Donk kounye a la depi w tande yon pwofesè ap site non, e site non, lè l fin di non, tankou si l di Jasmire, epi l di Jasmire, m byen di l? Kounye a sa non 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 e pa Jasmire, se Jasmire. Epi ya ki an Jasmire, Jasmire wi. Tòde bouch ou, vire lang ou men di l kanmenm, pa gate non m, pa gate non m. Donk poukisa m wè m pran pati non sa a? Se paske lè ou di non ayisyen jan non an ye an, e ayisyen an santi l plime lè sa w ap pale avè l vre. Paske gon pwisans nan non an lè w tande non an. E nou fè tout sa pou nou di w se konsa nan non Jezi. Nan non Jezi e gon gwo pwisans. E an fransè, an kreyòl se Jezi, anglè Jesus, nan arameyen oubyen ebre se Yeshua ou Jashoua, kèlkeswa jan yo di l. Donk tout lang gon fason yo di non an. Sa ki genyen nan non Jezi li menm, se pa yon non patriyotik e pa yon non nasyonal li ye. E pa gon nasyon ki ka reklame non sa a. Dayè, non sa a, e pou non sa a, lè Jwif Izrayèl te rejte Jezi, yo te tiye l. E non li te genyen ki nan batistè Jezi, se Emanyèl. N ap tande Emanyèl, paske zanj lan, li te di Mari, manman Jezi, lè timoun nan fèt, w ap rele l Emanyèl. Sa vle di Bondye avèk nou. Se Emanyèl ki nan batistè Jezi. Donk, Jezi, se yon non w vin jwenn e ki an rapò avèk fonksyonman w, sa w ye. Menm jan te gen Abra, te gen Abram ki vin Abraam. Donk se an fonksyon de sa ou ye. Se sa k fè, Jezi vin pran non sa au cours de son ministère, paske Jezi vle di celui qui sauve. Se sa l vle di, moun k ap sove a, celui qui sauve. Ou ka wè te genyen yon seri de moun, lòt moun nan epòk Jezi ki te rele Jezi, tankou Jezi Barabas, e lòt moun yo te mete anfas li a, e Pilat t ap eseye libere Jezi pou pa tiye l, yo di misye se yon kriminèl. Donk lè yo di kriminèl la, se paske Jezi sa, de Barabas sa, donk se ke Barabas, nan zòn Barabas ke l sòti an, se youn nan moun ki t ap lite kont la kolonizasyon womèn. Donk, misye menm se zam li pran, t ap tiye moun, tiye Women e tiye lè trèt osi, moun ki alinye ansanm a Women yo, e pou kenbe Izrayèl anba gòj e pou Lawòm, donk, e pou Lanpi Women. Donk, se poutèt sa, lè yo di misye se yon kriminèl la, pèp la te gentan rele l Jezi. Li sa vle di, li vin sove nou. Donk, nan fason politik, li te vin sove yo vre. Donk, Jezi, rele Jezi, se pa non sa k batiste l, men se sa l vin ye. Donk, Jezi, se celui qui sauve nan tout lang. Nan tout lang. Donk, ke l te Jesus, ke l te Jezi, ke l te Yeshua, pa gen diferans depi w di non sa a nan tout lòt lang yo tou, Jesus, e san konte lòt lang ke nou pa, se pa yon diksyonè lang n ap fè pou sonnen jodi a, men kèlkeswa lang nan depi w di non an ki fè konnen ke pèsonaj de Jezi sa a li ka sove, non sa a pwisans. Gen anpil chante sou sa. Se e se ou mèt m fouye anpil relijyon, yo pa mete anfaz sou non yon pwofèt oubyen sou non yon Dye konsa kote se non an sèlman. Non Jezi sèlman. Sa kèk chante ki di le nom de Jésus est si doux. Le nom. Sa vle di ou e de Dieu désarmant le courroux. Courroux vle di kòlè. Sa vle di Bondye te an kòlè avè nou akoz de nos choix de péché, de nos choix de perdition. Epi, avèk le nom de Jésus, epi sa li menm li chase kòlè sa a. E li dezame, kòmsi li dezame, li dezame le père de cette colère. Donk, non Jezi an li menm, sa vle di se pa menm, ou pa menm priye menm, Jezi. E gen anpil moun ki ka di w, e gon seri de pwoblèm yo, swa w ap dòmi nan nwit, w ap fè yon seri de rèv tèt chaje, epi w wè w angaje, ou pran, ou pouse yon mo, chat! Menm si w pa t ka bouje, w bouje, si w pa t ka leve, w leve, epi menm anndan rèv la, kòm nan dimansyon de vi sa, ou santi w libere. Se pa de moun mo Jezi a sèlman. Ou gon pakèt priyè, ou gon pakèt bagay nan tèt ou, lè w pa wè sa pou w di depi w lage Jezi, tèt chaje. Nan pwen mistik, nou menm ki te gen chans antre fon nan bagay mistik, nan anpil disiplin, e syans okilt e sekrèt, Mo Jezi sa se tèt chaje. Le mot de ce nom, sa vle di non Jezi a. E se pou rezon sa ki fè nou menm lè n te rive vè zòn 2016 yo, epi n ap n ap n ap antre an pwofondè nan tout sa nou espirityèlman, espiritikman de sa Jezi ye pou nou, epi kounye a nou di ann fè yon mizik pou n pale de non Jezi, le nom non Jezi. E sa k fè chante a di gras a non ou. M mache sou defi. Gras a non ou. Paske gen defi w ap, gen kote yo tann defi pou w ap mache, ou pa konnen si w sou defi. Men lefètke w ap mache dans le nom de Jésus, menm kote a ou mache sou defi san ke anyen pa rive w. E nou di menm si wout pa trase, menm si wout pa trase, Mwen konn, mwen konnen m pa ka pèdi. Sa se gwo pawòl. Menm si wout pa trase, m konnen m pa ka pèdi avèk non Jezi. E non Jezi se yon GPS li ye, se yon GPS. Sa vle di ou ka egare ou pa konn kote ou prale nan lavi ou, nan chemen an, epi ou di Jezi! Epi menm kote a la, ou retwouve, ou retwouve wout delivrans lan, wout sali a. Menm jan sèvitè a te di, gade byen papa, pou wè si m pa, si m sou yon chemen pèdisyon, epi pran m fè m rebrouse chemen yon fason pou m vin retounen sur la route du salut. Gras a non ou, mwen gen yon lòt avni. Se pa, se pa, e pa konsa m te wè m 50 ans de ça, 40 ans de ça, 10 ans de ça, 20 ans de ça. Men Bondye, yon fwa nou vin aksepte Kris, aksepte Jezi, epi li ba nou lòt avni. Menm avèk pye lakwa kòm pastè, m pa t janm wè m ap pastè nan vi m. Men kounye a la, men nan avni m gen pastè ladan l. Donk, avèk non ou, Jezi, m gon lòt avni. Nenpòt jan m kòmanse, nenpòt jan m kòmanse, sa enpòtan anpil. Nenpòt jan m kòmanse, m konnen jan m ap fini avèk non Jezi. E ou menm ou deklare pawòl sa a sou lavi ou tou. Nenpòt jan w te kòmanse, se pa jan w te, nenpòt jan w te kòmanse, depi w gen Kris avèk non Jezi, nou konnen ki jan w ap fini. W ap fini an bonè, w ap fini an pè, w ap fini nan letènite byenerez, e w ap fini ou p ap janm wont, ou p ap janm tèt bese. Ou ka manke lajan, ou ka manke gwo bagay sou tè a, ou ka manke gwo non, men se yon sèl bagay ou p ap janm manke, ou p ap janm manke gras Senyè a, ou p ap janm tèt anba, ou p ap janm pèdi, ou p ap janm anfouwaye, ou p ap janm ankonbre, ou p ap janm larize e dè jan ki konnen w. Paske avèk Kris, nou ka pa konn jan w kòmanse, e kèlkeswa jan w kòmanse, men nou sèten jan w ap fini. E sa ke pawòl sa fò anpil. E nan koral, e nan refren an nou di non ou se pafen nanm mwen. Ah! Pafen nanm mwen. Nou pa montre fon nan mistik, men moun ki konnen mistik konn sa sant vle di, sant pafen. Lè menm nan Bib la n ap pale, n ap di n ap ofri w olokos sa pou l monte nan nen w e Bondye kòm yon parfum de bonne odeur, e tankou pafen yon bagay ki santi bon ki fè Bondye plezi. Donk lè nou di avèk non Jezi, non Jezi, lè w mete l nan nanm ou, li fè nanm ou santi bon, li fè l santi sali. Sa vle di menm lè Satan le dyab ki pèsonifye ou pèsonalize sa ke nou rele tout espri mal ki vle ke nou menm ke n al pase e m ka di w letènite pa byenerez non, men letènite chalerez, sa vle di nan anpil chalè, nan anpil dife, dife de la géhenne, e li menm lè l dèyè avanse, nanm nou santi yon olokos de pafen ki santi bon, paske Jezi a ete, è, e pou toujou, e le sakrifis, le sakrifis paskal, sa vle di se yon sakrifis li ye, se yon sakrifis de bòn odè pou Bondye e pou Papa. Donk avèk Jezi, li fè nanm ou santi bon. Ke lè Satan pran sant nanm ou, e sant Jezi l pran, pran sant lakwa a, e l konnen fò l kraze ra. Non ou se chanson bouch mwen. Se chanson bouch mwen. E se pa tout moun non ki pran Jezi kòm chanson bouch yo, kòm powèm bouch yo. Gen anpil, espesyalman televanjelis, mesye k ap fè mirak, mesye k ap fè lajan, mesye ke sistèm, se yon sistèm ameriken an, e nou konnen ke kounye a la k ap repouse Jezi dan tou. E menm lè pa gen pwoblèm avèk le mo Dieu, avèk God, ebyen nan di anpil gen pwoblèm ak God, men mwen di w menm lè pa gen pwoblèm ak God, men gen pwoblèm pou Jesus la, gen pwoblèm avèk Jezi. W ap pran yon pakèt moun ki gen gwo non, m pa men site non, e ki nan televizyon, ki pran espas, ki gen gwo stad kòm legliz yo, kòm tant yo, kòm tanp yo, epi ou ka konte nan dènye 10 an yo konbyen fwa yo di mo Jezi a sou chè. E y ap di Bondye, y ap di tout, men yo p ap di mo Jezi, paske Jezi pa ka chanson bouch yo. Gon jan w ap viv, Jezi pa ka chanson bouch ou. Wi, e sa k fè anpil moun pran piyay nan non Dye, nan di God, men yo pa k di Jezi. E w ap wè gen Satan, nenpòt moun ki posede pa lespri de Satan, pa un esprit malin, li p ap janm ka di non Jezi. Li p ap janm ka di l. Li ka di tout bagay. Ou di l di Bondye, li di Bondye. Men ou di l di Sentespri, li di Sentespri. Men fè l di Jezi. E se pou rezon sa a, lè ou menm ki se lidè, m ap tou bay yon ti poul, si w pa t konnen l, si w konnen w a retande l ankò, lè ou menm w ap chase espri, pa movèz espri non, w ap chase espri malen, espri di mal, espri sot nan dyab ki nan yon moun, ki posede yon moun, e youn nan fason pou egzije ke espri a grate rak, se fè moun nan, e se chwal la, fè moun nan di, Jezikri se sovè m. Li p ap janm ka di l. Depi l di l, ou mèt konnen e dyab la ale. Ka gon lòt ki vini, si se yon lejyon l genyen. Se sa k fè, si lòt la, si w wè l reposede, se pa menm espri a ki posede l. Se yon lòt, se yon lejyon. Menm jan sa fèt deja nan Mak 5, nou wè avèk nèg ki te t ap viv parmi les sépulcres, parmi les tombeaux, epi kounye a ki te gen pil, yon lejyon nan tèt li, yon lespri. Donk, youn ka sòti, epi lòt la vini, epi menm jan, di l di Jezikri, se ou k Bondye m. Depi l di Jezi, sa vle di lespri a oblije bay rak pou mo Jezi bay. Sa vle di, men pwisans mo a, men pwisans mo a, sa ke pa tout moun ki ka pwononse le nom de Jésus. E Pòl di se moun ki konfese a bouch yo ke Jezikri se Bondye. Ou wè, sa vle di depi w ka site non Jezi, se konsa yo konnen ke lespri w ran temwanyaj avèk lespri de Dye. Paske depi w pa ran temwanyaj avèk lespri de Dye, ou pap ka di non sa a. Donk non sa a pou, e pa yon bagay ki senp li ye. Se sa k fè nou di se chanson bouch mwen. E se yon bouch mwen, e pa tout moun ki ka di non Jezi a, swiv mwen menm. Alò, m pap di w swiv non, e m ap ba w temwanyaj. Mwen menm lè mwen te prèske ate, m te prèske ate. E men m te yon deyis, m jis kwè nan Bondye, men pa pale m de Jezi. Donk, ou wè kijan l ye? M alèz a lide de Dye, m alèz a tout bagay e de kreyatè, alèz a tout bagay sa yo, e alèz avèk yon espri ki kòmanse, ki pa gen kòmansman, ki pa gen fen. M pa gen pwoblèm a anyen. Rele l jan w vle. Men Jezi a m te gen pwoblèm avè l. Donk se konsa ke anpil moun ou wè ki swadizan filozòf, swadizan entèlektyèl, oubyen yo posede pa des esprits impurs, pwoblèm nan se le nom de Jésus. E sa k fè ou pa ka kretyen epi w ap chase demon nan lòt non. Ou fè l, se dans le nom de Jésus. E m di non ou se pansman kè mwen. Waw! Se pansman kè mwen. Pawòl la eksplike tèt li. E gen defwa w blese. Lè w blese nan kè, ah, ou pa ka met alkòl, ou pa ka mete pansman. Lòm pa ka wè l, paske blesi a anndan. Se sa k fè nou di Jezi, se pansman kè mwen. Ah, Jezi, pansman kè mwen. Ou gen yon pwoblèm w ap travèse, ou santi anndan w ap senyen. Epi w di, Jezi, Jezi. Epi menm kote a, non sèlman Jezi antre nan kè w, li panse w, men menm sikatris li pa kite. Menm sikatris li pa kite. Donk Jezi, non Jezi, se pansman kè mwen. E yon pawòl ke nou wè sè Jasmy renmen, non ou se mouchwa zye m yo. Amèn, amèn, amèn. Non Jezi se mouchwa zye nou. Gen de kriye n ap kriye lè w wè dlo nan zye nou, epi n ap rele Jezi o! Jezi o! Jezi! Ou wè dlo k ap koule a, se non n ap di a, se mouchwa wi k ap retire dlo sa a. Donk non Jezi retire san anndan, li retire dlo anndan e li retire osi dlo deyò. Paske lè ou menm se lòm ou ye, ou yon moun ap kriye, kòm dlo a soti deyò, mouchwa twal la, li pèmèt ou retire dlo anlè a, men dlo a ka toujou ale, paske wobinè k ap bay dlo sa a, li toujou la, mal ki nan vi moun nan toujou la, soufrans lan, pèn nan, epe a ki plante anndan moun nan, ki fè moun ap bay dlo nan zye a, epe a toujou la. E sa k fè nou menm lòm sa n ka fè, nou ka retire dlo pou yon ti moman, e pafwa pandan w ap retire dlo a, lòt dlo ap vini, paske nou pa manyen mal la. Men Jezi li menm, jan mouchwa sa ye a, mouchwa sa a, se wobinè a l al fèmen, se sous dlo sale sa a, dlo anmè sa a, dlo kriye sa a, se sous la mouchwa a al fèmen avan l rive nan zye w. E sa k fè l se mouchwa zye m yo. Sa vle di, li fè zye m sèch. Men pou l fè zye m sèch, se pa nan figi m li pase mouchwa l la, li pase mouchwa l la kote k ap fè m mal la. Nou sonje vèv la ki te gen sèl pitit gason l ap antere. Donk li te vèv, Jezi devove li. Jezi deveve l, li fè l pa vèv ankò. Epi kounye a la, li se yon sèl ti gason m genyen, l ap kriye. Bon, Jezi pa t janm pran yon mouchwa l souye zye l avèk twal. Men sa l fè, li fè pitit la reviv ankò nan sèkèy la, fè l kanpe. Donk se sa k t ap fè l kriye a. Donk men ki jan l seche zye l. Li seche, li se mouchwa zye yo, paske li retire sa k t ap fè zye a bay dlo a. E sa k fè nou di non ou se mouchwa zye m yo. Sekou k sot anwo. Wè, gen de sekou ki soti lè w di Jezi! Ou konn kote l soti, ou konnen sa se yon sekou danwo. Epi nou di se zòrye ki bay repo nan non Jezi. A lè w ap dòmi, kòm nou di w ap fè nenpòt move rèv. Epi w di Jezi, Jezi, se yon zòrye ki bay repo. Gen jan lavi w ye, lavi w tèt anba, tèt chaje, pwoblèm sou pwoblèm. O! Epi w di Jezi. Ou pouse yon soupir, pandan w bay soupir la, epi w santi kòmsi se yon zòrye Bondye mete anba tèt ou, epi l di, kouche, kouche pitit mwen. Wi, non Jezi se yon zòrye ki bay repo. N ap pase mizik la pou ou, apre nou fin fè tout etalaj sa a, epi nou swete nanm ou beni, n a gade sa ou di, epi pou n tounen pou lòt segman an. Bondye beni w. Mache sou defi. Menm si wout pa trase, m konnen m pa ka pèdi. Oh, gras ak non ou, mwen gon lòt avni. Nenpòt jan m kòmanse, m konnen jan m ap fini. Oh. Non ou se mouchwa zye m yo. Se kou k sot anwo. Se zòrye ki bay repo. Poto lakwa kore m. Kòd lavi mèt kase, m konnen m p ap chavire. Gras ak non ou Jezi, san lanyo a vlope m. Van lanfè mèt soufle, chapo lafwa m p ap tonbe. O gad on non! Ou fè nanm mwen santi bon. Alelouya. Men non ou Jezi. Oh. Lè m ap kriye, lè m an danje, m ap rele. La paix de Dieu avè nou. Bon retour lòt fwa ankò sur Nazareth Variété, nan pye lakwa avèk Ti Bob de Nazareth. Donk nou kontan anpil. Nou sot li tout bèl entèvansyon. E mèsi anpil a tout moun ki fè bèl entèvansyon de reyaksyon yo, de mizik non ou an, e de pawòl yo. E mèsi anpil. Mwen konnen ke gen anpil bagay nou pase sou yo vit. Men nou gen ase tan. E pa jodi a non, nou gen ase tan k ap vini nan pye lakwa pou anpil bagay fèt, m ka di w an pwofondè. E pa egzanp, nou gen sè Jasmire ki bay yon bèl pwen, e ke lè n ap pale de non, nou menm nou vle pou moun pwononse non nou byen, se paske nou menm nou toujou omwen bay favè sa, fè favè sa. Nou eseye le plis ke n kapab menm lè nou Ayiti, Ayisyen menm gen sa, li ap eseye pwononse non moun nan lang yo, e nan lang yo le plis ke nou kapab, le plis ke son fonetik e kilti nou pèmèt nou, pèmèt nou fè l. E jan ke sè Jasmine di a, e sa k fè nou di Biden, nou pa di bidan oubyen biden. Nou renmen sa. Donk nou toujou fè efò. W ap wè lè Ayisyen an ap di yon non panyòl e li fè tout sa l konnen e pou li di l Enrico Perez. L ap eseye di l olye pou l di Enrico, Enrico Perez. Li pa di l konsa. Donk Ayisyen tou ap fè efò sa a. E ke l te lòt lang, gen menm lòt lang menm, ki yon jan pi elwanye nou de alfabè ke nou genyen an, alfabè arab ke nou genyen an. E malgre sa, nou menm Ayisyen, nou fè le mye posib pou nou respekte son non moun nan tout nasyon. Donk, nou menm a pli fòt rezon, e si nou mande pou retounen favè sa a, yo dwe retounen nou. Yon lòt bagay ki tounen, e m ka di w sa li menm se yon blag li ye, e ki an rapò avèk lang, pale anpil lang. Donk nou ka konprann sa k fè Ameriken gen anpil pwoblèm pou di lòt non moun nan lòt lang, non sèlman paske anglè a an li menm m panse se yon lang ki anvayisant. Se yon lang, depi li antre nan menm brenn yon ti bebe, brenn yon timoun, se kòmsi li tounen yon anpechman l pale lòt lang. Alò ke yon timoun konn pale fransè, kreyòl, espanyòl, li pa anpeche l pale anglè, laten, alman, eksetera. Men e sa k fè, e mwen menm mwen kwè, donk byen antandi, mwen pa gen dè done syantifik de laboratwa pou m pwouve l, men m konnen se sa. Se ke, ou wè lang nan tou, li tou ale avèk pèp la ki gen yon mantalite danvayisè. E donk depi li bon kote l anvayi, l tiye tout lòt bagay. Donk se sa k fè w ap wè yon timoun, li antre isit a 12 an, yon ti ayisyèn, ti ayisyen ou ayisyèn, li antre isit a 11 an, 12 an, e li pale kreyòl byen, li konprann fransè. Epi kounye a la, si w fèmen l, li fè 3 zan l ap tande anglè sèlman, e menm bouch li, li pa ka bat nan yon lòt lang, se anglè sèlman. E bouch li, bon, menm lè l arive tande l konprann kreyòl la, l pa ka pale. E se lang, lang nan, sa k rele pèp anglè, ou wè ki brital la, pèp breton sa a, britanik sa a, ou wè k tounen ameriken sa a, ki brital la, k ap mache kraze tout kote, e lang nan, kòmsi lang nan tou gen espri nanm pèp la, ki renmen mache pran yo, mache kraze, mache touye. Donk menm lang nan fè sa lòt lang. Menm lang nan, o nivo lengwistik. Kòm mwen di w, nou pa gen dè dokiman syantifik pou pwouve sa, men gen de bagay, lasyans pa la pou fè l wè l se sa. Lafrans, lasyans la pou fè lòt moun wè se sa. Men pou l sa, l pa bezwen lasyans. E pou nou, li sa. Se ke lang nan menm, e nou gen ase egzanp, nou wè ke se yon lang ki anvayi. Donk, e sa k fè, imajine Ameriken an ki fèt isit, menm ki leve isit, se nan sèl lang e li bay, e rezon ki fè l pa oblije pale lòt lang. Rezon an, se paske peyi l ap byen mache. Peyi l ap byen mache ekonomikman, donk tout moun jere lavi lakay li. Donk pou ki rezon pou l men pale lòt lang pandan ke l ap viv, l ap fèt, l ap viv, l ap mouri, li p ap gen nesesite pale lòt lang, li p ap al nan okenn lòt peyi pou l chèche lavi. Donk ankò pa gen okenn ensantiv dan lavi a pou l pale yon lòt lang. Donk se pa kòmsi ameriken an se yon pèp ki pa entelijan. Non, non, e pa konsa. L ap di, Ayisyen entelijan vre, nenpòt lang, wi. Non, nou pòv. Nou pòv, lè w pòv, se tout kote ou bezwen viv, donk a vle di lespri w pran mantalite sa a, a vle di nou trè fleksib pou nou aprann tout bagay, paske si nou pa aprann li, se yon kesyon de survie. Lòm nan fè tout bagay pou l viv. Donk anpil fwa nou rele entèlijans, men se rezilyans a lamò. se rezilyans a la destriksyon, rezilyans a la povrete. Donk ki koz ke kèlkeswa sa pou nou anbrase, ou pran yon Ayisyen lè w lage l an Chin, tounen l tounen, ou tounen apre 1 an menm je Ayisyen ap chire. M pa bezwen di w pou l pa ta konn pale chinwa. Paske se konsa tout pèp, tout pèp k ap chèche lavi li oblije, li oblije e konsa. Pa entelijan non. Gen fakilte sa anndan tout moun. Se konsa Bondye apareye nou. Donk yon pèp tankou ameriken pa gen rezon, pa gen rezon pou li menm, pou li kondisyone lespri l a sèvo l pou aprann lòt lang. Donk nou di w sa pou w pa di a ameriken an sòt vre, pa di sa, sa voye monte. E donk pou konprann blag m bay la, nan Nasyonzini, nan Nasyonzini, e pandan tout, Nasyonzini, tout nasyon la, epi gen yon fransè ki poze yon kesyon, li di si yon, e ki jan yon moun ki pale anpil lang, ki jan l rele? A, tout moun di, a, monchè, sa ban nou konnen, monchè, moun sa se yon poliglòt. E si li pale 3 lang, sa fasil. Moun di se yon trileng, moun nan pale 3 lang, trileng. Èske moun nan pale 2 lang? Moun di, a monchè! E ay tout prezidan, tout reprezantan prezidan Nasyonzini yo k ap bay blag pandan yon brek. Epi di, a se yon bileng monchè, ou konprann, bi, de, konprann, yon bileng. Epi misye di, a men sa difisil la. E si yon moun se yon sèl lang li pale, sa l ye? Moun yo di yo se yon monoleng. Fransè a di no. Prezidan Lafrans lan di no. E li se yon mono, y ap chèche yo pa ka jwenn li. Yo di ebyen nou bwè pwa. Misye di se yon ameriken. Lè se yon sèl lang ou ka pale, ou se yon ameriken. E donk se tankou yon blag sa vin tounen pou montre ke ameriken se yon sèl lang li pale. Rezon pale yon sèl lang nan ka pa yon movèz rezon pou sa, men rezilta se ke li pale yon sèl lang. Donk se sa k fè nou bay w ti blag sa a e ki an rapò avèk lang. Bon, byen antandi, nou te di w ke Ayisyen li menm, non sèlman nou fè sa, men nou gen yon lòt rezon ankò ki fè nou renmen, e m ka di w pran les choses des autres pou fè lèzot plezi, paske nou se yon pèp an nou menm, nou trè akeyan, nou konn resevwa moun, nou konn akeyi moun, nou renmen fè sa, nou konn akeyi moun. Nou mèt pòv, nou pa gen anyen, nou pa gen dlo, yon moun parèt lakay nou, li di li bezwen dlo, n ap fouye yon bagay anba tè a kanmenm, nou fè yon pi pete pou nou bay dlo a, pandan ke nou menm nan kay la, nou t ap mouri aswaf dlo. E si yon moun vin lakay nou, di l grangou, l bay manje, gon fason ou lòt, n ap jwenn manje pou n ba yon moun ki vin rete, ki vin pase de twa jou avè nou, pandan ke nou menm nou pa t kapab. Si nou konnen yon moun ap vin fè ladesant lakay nou, yon moun ap vin pase yon semèn, nou pita fè gwo tranzaksyon yon fason pou nou gen manje, gen tout bagay, eksetera. N ap dòmi atè, n ap dòmi nan salon, n ap dòmi nan lakou pou n bay moun nan kabann nou, menm notre lit conjugal. Donk nou se yon pèp ki vrèman konn resevwa moun, nou toujou ap mete nou nan lapo dèzot, kijan pou kè moun kontan. Donk se tout sa li pouse ke n ap aprann, nou ta renmen di non moun nan yon fason pou moun nan kontan, e sa antre nan resepsyon moun nan, sa antre nan jan ou resevwa l. Donk nou di w tout bagay sa yo se pwen ke sè Jasmine poze a, ou konnen depi w nan emisyon sa a, il faut s'attendre à tout, à tout, yon fason pou amelyore nou ni nan o pwen de vi espirityèl definitivman, men osi o pwen de vi entèlektyèl, sosyal, jewografik, o pwen de vi imen, sa vle di kòm moun, paske sa nou ta toujou renmen ke tout moun k gade emisyon sa a, li tounen des gens meilleurs, ok. N ap pran ti souf epi n ap tounen talè. sur Nazareth frè a te nan pye lakwa. E mesye Jasmine salye Recho pou nou. Salye Rachel pou nou. Salye Recho. Sa bèl, yo rele Rachel Recho. Donk wi, ameriken ka pwononse Rachel, li ka pwononse l. Donk, men, si w kite yo di w Recho, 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 y ap tèlman rele w Recho, yon lè yo ka pran yon bonm met sou w, yo bouyi w pwa. Paske w kite yo rele w Recho. Wi, bon, nou vini nan dezyèm segman sa a, segman sa a ke m kwè anpil nan nou ap tann nan, ki rele Vodou Krisyanism. N ap prale vit sou rezime a pou moun ki se premye fwa k ap gade l omwen e ka swiv, paske se yon sèl pwen nou pral ajoute. Nou te di ke vodou se yon relijyon, e vodou se yon kilti. Donk anndan kilti la gen yon relijyon, li rele vodou, epi men kilti la tou, li rele vodou. Gen yon pakèt bagay ki fèt ki di li ale odela de relijyon an, oubyen se pa relijyon li ye. Relijyon se la pati espirityèl byen antandi. Moun ki pa vodouyizan, yo pa fè dekantasyon an, depi yo di vodou, y ap pale de pati relijyez la sèlman, byen ke lavi a an pratik, lavi ayisyen an pratik, dayisyen an pratik, montre ke gon pakèt bagay nou genyen nan nou san ki pa gen rapò avèk relijyon, men fè pati de kilti vodou an. E vodouyis yo, moun k ap defann vodou, k ap voye vodou monte, yo pa fè dekantasyon an tou yo menm. Depi yo di vodou, se pati relijyon yo wè. Donk, alò, nou mete l anfas. Alò, yo mete l anfas krisyanism, men nou di ki pa dwe anfas, paske le krisyanism li menm li diferan. Vodou, ou wè se bagay zansèt li, bagay lafanmi, bagay abitasyon, bagay lakou a, se sa l wè. Li pa gen ankenn plan pou al evanjelize moun, al pran lòt moun, pou grandi la relijyon vodou a lòt moun sou latè. Non, e pa bi l, e pa plan l, e pa pòte l, e pa vizyon l. Alò ke le krisyanism se vizyon l, se pòte l, sa k defini l, e ki diferan de jidayis ki pa gen sa, de islam ki pa gen sa, de boudis pa gen sa, de tao ki pa gen sa, de yon pakèt, yo pa gen sa. Donk se sèl, alò, sèl grann relijyon a notre connaissance e ki genyen, ki gen sa kòm sa k defini l, se ale fè de toutes les nations des disciples, batize yo, fè yo kwè, fè yo vin kretyen, fè yo rantre. Se konsa pou epandre, pou repandre e osi rann non sèlman pi laj, men osi pi pwofon e moun, anfen, relijyon kretyèn nan. Epi sa yo gen ladan yo ankò, se paske nou di nan vodou, se kijan pou n regle bagay nou, e bagay de tou lè jou nou, pou n tire revanch, pou n geri moun, pou n fè remèd, pou n pete fyèl moun, e wa sa l ye a. Men se toujou yon ti bagay la n ap fè sou latè antre nou, pou nou, eksetera. Li pa wè, li pa wè nanm e sove, lavi, l'histoire de l'homme, e Dieu éternel, Dieu ceci, Dieu cela. Wi, li konnen prezans Bondye, li respekte prezans Bondye. Donk se pa yon relijyon ki ate, se pa yon relijyon ki rejte Bondye, se yon relijyon ki rekonèt Bondye, men rekonèt Bondye, rekonèt Jezi, men yo mete li de kote. E nou di, menm lè yo mete li de kote, yo konnen li an pwisans, yo konnen li sou tèt yo. E sa k fè, yo toujou di, apre Bondye nan syèl, nou se granmoun o. Donk, yo respekte yerachizasyon sa a ki fèt o nivo de pwisans. Epi, donk, yo pa kont Bondye. Donk, nou menm kretyen, lè nou wè yon vodouyizan, sonje se yon moun ki pa kont Bondye li ye. E lefètke li vodouyizan, li pa kont Bondye. E li rekonèt Bondye, sèlman li di, Bondye, fè afè pa w, mwen menm, apre ou menm, depi w ban m pèmisyon, donk se la volonté permissive de Dieu, m ka fè tout bagay mwen menm, paske apre ou menm, mwen se granmoun. M se gran. Donk, gen senkretism relijye ke n ap vin pi devan, ki rann li pi fasil ke Dye sa y ap pale a, pafwa yo rele l Jezi, ke Dye sa y ap pale a, pafwa yo rele l Sen Jak Majè, pafwa yo rele l Notre Dame de Perpétuel Secours, pafwa yo ba l non yon sen ki soti nan katolik. Sa se detay du senkretism relijye ki fèt nan nivo, m ka di w, metisaj e kolonizasyon. E sa se yon lòt sijè, men ki pou kounye a la, se pa sa n ap debat. N ap debat l'idée de Dieu. L'idée de Dieu sa, menm lè yo pa t ba l non sa yo, ki rezilte de. du fait que te gen yon kolonizasyon des chrétiens, men ide a toujou la. E nou fè konnen osi, nou te fè konnen ke anpil moun k ap di, alò ke kretyen li menm, le christianisme, se pou nanm li la. Li pa la pou manje a dwat, an fèt, nan Matye 6 vèsè 31, Jezi di konsa, pa menm mande ke bwa nou, ke manje nou, eksetera. Bagay sa yo, se jwèt yo ye, n ap te kè sa. E si papa nou te fè sa pou menm zwazo, oubyen zwazo, e pa nou menm. E li pa ta fè sa. Donk, pandan ke le christianisme, m p ap pale pou judaïsme, le christianisme pa menm konsantre sur ces choses là, e bagay manje, de manger le boire, les choses de tous les jours. Krisyanis li menm se pou nanm avèk pou laprè vi, laprè sèt vi, pou l ap pale de nanm pou viv etènèlman byenerezman. E si ou pa swiv li, w ap viv etènèlman chalerezman, a anpil chalè. Donk, fò nou konprann, sa k fè de relijyon yo, yo totalman diferan. Donk, ou ka ayisyen, epi ou se kretyen. Ou se kretyen. E paske, Kris, li lonje men l, li lonje kè l, li lonje lanmou l, li lonje gras li, li lonje konpasyon l bay tout moun sou latè. Se kikonk kwa. Alò ke relijyon vodou pa gen kikonk ladan l. E menm nan lakou, ka gen 5 timoun, se yon timoun yo chwazi sèlman. E pou fè bagay la pase, se yon timoun. E pa menm fanmi an menm. Donk m pa menm di w pou bagay la ta janbe katye, pou l ta janbe peyi. E alò ke krisyanis lan li menm, pou l elaji, li janbe peyi, epi l ouvè, li janbe lavi. Sa vle di, li janbe lavi sa a, li menm ale dans l'au-delà. Donk se de bagay totalman diferan. Donk ou ka nenpòt nasyon, ou kretyen, paske le christianisme, Kris vini menm pou tout nasyon taye l selon chwa l. Nou te di ankò de moun k ap, e m ka di w malerezman lè y ap defann la religion vodou oubyen layisyènte, ayisyen ke yo ye an, malerezman yo santi yon nesesite pou yo kraze, demantibile, pou yo demantibile krisyanism. Donk, vodou egziste san krisyanism, krisyanism tou egziste san vodou. Yo egziste youn a lòt, men youn pa bezwen lòt pou egziste. Donk, pou vodou ye sa li ye a, ou pa bezwen kraze krisyanism. E pou krisyanism ye sa li ye a, ou pa bezwen kraze vodou. Donk, sa vle di, fòk nou te di w fò w gon atitid, m p ap di toleran, yon atitid de saj. Sa vle di, wè bagay yo, ou fon chwa. Pandan w ap fè chwa, pa kraze anyen. Pa kraze anyen. Kite pou lòt moun chwazi tou selon revelasyon yo jwenn, selon epifani yo genyen, ou selon jan Bondye mete limyè sou yo oubyen nan tèt yo pou yo fè chwa k ap rann yo pi pre Bondye. E donk, se sa k fè nan sans sa, nou wè youn nan pwen ke vodouyis yo itilize pou kraze krisyanism, e lè yo di krisyanism se yon relijyon enpòte. Donk nou te wè dènye fwa, lè w di enpòte a, premyèman, ann Ayiti, epi nou menm Ayisyen ankò k ap di pawòl sa a, alò ke ann Ayiti tout sa k enpòte nou pran l kòm pi bon ke pa nou. Menm yon soulye, Kisa nou di? Sa pa soulye peyi non, se yon soulye etranje, se yon soulye enpòte. E lè nou di etranje a, nou p ap bay yon epitèt neutre, nou bay yon epitèt ki gen yon kalifikatif pozitif ladan l. Kote nou vle di, a, bagay peyi pa bon, men bagay etranje bon. Nenpòt jan n ap pale, depi nou di sa pa bagay peyi, sa e bagay etranje, depi nou di enpòte, nou menm nan kilti nou, nan langaj nou, povrete newo-esklavajis, e nou tout nou pakèt moun, w a di nou toujou esklav toujou, tout sa k sot de lwen, espesyalman de blan, e li menm li kòmsi li pi bon, donk e kòmsi tout pwodui enpòte pi bon, se konsa, se lè nou rive nan peyi blan, nou menm nou gon konsyans, jan n t ap pale talè a, de konsyans menm o nivo dè non nou genyen, I mean, de la prononciation de nos noms, e nan tout lòt nivo, epi se pandan nou rive, sa k fè chante ki di, Ayiti cheri, pi bèl peyi pase w, non, fòk mwen ta kite w, fòk mwen te kite w pou m te ka konn valè w. Ebyen, se e lè nou kite de twa nan nou ki eveye a, de twa nan nou ki eveye yo, se lè nou kite Ayiti, nou vin nan lòt peyi, epi se lè sa a nou di gade yon mòd konsèp, e tout manje nan gwo peyi sa yo, e manje k ap touye moun, k ap ba moun kansè, alò tout manje Ayiti e manje òganik. N ap gade soulye isit k ap fè zzzz bagay sa yo e soulye pèt pèt yo ye, alò ke nan peyi nou moun nan pran sanl òganikman, l ap koute sa ke soulye yo ap dire dè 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 zane, menm lè n ap pase sou moso boutèy avèk gwo gravwa nan peyi wout pa asfalte, e lè nou kòmanse ap di waw! Gade kijan pwodui peyi nou te toujou pi bon ke pwodui enpòte yo. Men se isit nou vin wè sa. Alè m di w isit, apa mwen Ozetazini, sa ke m pale konsa. Men, nou menm nan langaj nou, vodouyis yo, lefèt ke nou di relijyon kretyèn nan li enpòte, anfèt, se yon bagay pozitif li ye nan kilti nou. Nan kilti, se yon bagay pozitif li ye nan kilti nou. Men, retire kilti nou, nou te di w, yon pwodui enpòte, se yon pwodui oubyen l pi bon ke sa w genyen an, ou gen youn, men gen youn ki pi bon, de kalite, donk ou enpòte l. Dezyèmman, se yon pwodui ou pa genyen, Donk ou enpòte l pou genyen l, donk se di pozitif pou gen pwodui enpòte. E twazyèmman, se paske ou genyen l, men ou pa genyen l an kantite. Donk kòm ou pa ka pwodui an kantite pou pèp ou, donk ou enpòte l. Donk pafwa se kalite, pafwa se kantite, pafwa se absans menm. Donk, men nan tou le 3 sa yo, yon bagay enpòte pa vle di l pa bon, okontrè l vle di l bon. Donk, nou te di w di ke relijyon kretyèn nan enpòte, sa pa vle di l pa bon pou sa. Donk, ou ka vin a lòt agiman pou di ou menm Ayisyen ou pa vle kretyen, nou te di w gen dwa w chwazi sa w vle. Men rezon w chwazi l la, lè w emèt li, rezon sa li menm li diskitab, rezon sa li menm li eliminab, piske gen de agiman definitivman kont, e menm kont la lojik ke l kanpe. E donk, yon pwodui enpòte, sa pa vle di l pa bon, okontrè, okontrè. E donk yo pa itilize sa. Epi, nan ka relijyon kretyèn nan, se pa yon pwodui enpòte li ye. Petèt, elle a été importée par les colons espagnols et français vers les Africains négriers e ki te vin tounen nou menm. E petèt, e donk, sa vle di w ap pale nan nivo mikwo, men nan nivo jeneral, nan nivo istwa, nan nivo verite, e le continent africain, se la krisyanis sòti. La religion chrétienne a été exportée vers l'Europe, vers l'Empire romain, vers Rome qui était la terre, la terre occidentale et encore plus. Donk se Rome ki vin pran tout Ewòp nèt, ki vin kretyen, e se pa relijyon yo. Jésus-Christ n'était pas européen, Jésus-Christ pa t janm mouri an Ewòp, e non, se an Afrik. Se an Afrik e sa te rive. Israël se dans le continent africain. Donk se yon pwodui, e si w ap rele relijyon kretyèn nan yon pwodui, se yon pwodui ekspòte li ye pou lè blan ewopeyen. Donk lè yo pote l nan Karayib la oubyen nan nouvo mond lan, nan Amerik lan, se pa relijyon yo enpòte, yo vin enpòte ba ou. Non, li te toujou pou sot an Afrik. Li te toujou an Afrik. Epi, kòm nwa afriken kounye a la, paske Lafrik gen nwa, gen lòt koulè osi, gen lòt ras osi. Men pou le nwa afriken, le nwa afriken nan tout Labib ki reprezante e senbolize pafwa pa Letyopyen, pa Etyopi, 1000 an, 1000 an avan ke lè blan ewopeyen oubyen lè blan oksidanto, paske gen Lagrès lontan ki pa t twò Ewòp, men ann pale de lè blan oksidanto, avan yo te pile tè a an kolon, nou di w, listwa di w ke Letyopyen avè sa Bib, deja, sa Bib kretyen, Letyopi etè kretyèn. Donk, e pa tout Etyopi non, men Letyopi avè sa vèsyon de relijyon kretyèn. Sa vle di le nwa afriken, 1000 an avan ke lè blan debarkas, lè blan yo te rive an Afrik pou dechèpiye l, kraze, touye, souse, peze, souse, avan sa, yo te gentan kretyen. Donk le noir africain était chrétien avant le blanc, avant le blanc mèkantilis te debake, e te debake nan kenzyèm syèk yo, epi pou vin avèk esklavaj, tout bagay sa. Ok? Donk, e la nou te rive pou montre w ke a vle di agiman, si w pwodui enpòte, a pa gen okenn sans, enpòte vle di bon bagay, li nan plis sans, Epi dezyèmman, li pa enpòte vre. Relijyon kretyèn pa enpòte vre ba nou menm ki Afrik, paske la relijyon kretyèn, li pa pou yo, se pran yo pran l. A, men se ekspòte yo ekspòte l, donk yo enpòte l. Epi se Afrik te ekspòte l. Menm le nwa afriken te gentan kretyen 1000 an avan ke, m ka di w, chòk de ras sa yo vin fèt, ki vin dènyèman la, nan dènye mouvman kwazad yo, ki vin abouti sou tout sa nou konnen ki lesklavaj nan dènyè peryòd sa, e nan 500 zan ki pase yo. Nan, jodi a n ap avanse nan pwen sa a li menm. Jodi a n ap avanse nan pwen sa a. Pwen an se ke, ankò lè vodouyis, e pa lè vodouyizan, men lè vodouyis, moun ki jis ap vin apre sa yo jis pou kraze la relijyon kretyèn, e vrèman, e pa paske yo vrèman gen nanm yo kretyen e vodou, eksetera. Donk se plis pou sa. Donk lè vodouyis, e donk byen antandi nou gen plis respè o ka ou jan n ap pale a pou yon vodouyizan kòm moun e ke yon vodouyis nan sans sa. Paske vodouyis sa pa konn kote l kanpe vre, li jis pa vle moun kanpe nan kan kretyen. Donk, m esplike sa byen pou lè nou di vodouyis, e pou konprann gen vodouyizan ki vodouyis, byen antandi, men gen moun ki pa vodouyizan tou ki vodouyis. Men se fason ke yo di yo vodouyis, se yon fason pou di ke yo se vrè Ayisyen. E donk, pou yo natif natal, pou yo sa, piske zansèt nou yo te vodou, te konn sèvi lwa, te konn fè sa, e donk nou menm fò fè l tou. Donk nou te debonke bagay sa deja pou montre w ke si zansèt ou t ap mache touye moun pou yo ba w manje, se vre, se yon bon bagay yo te fè pou ou, sa pa vle di ou menm tou y ap montre w mache touye moun tou. E pa paske rezilta a bon, sa vle di mwayen an te bon. E donk nou te pale de sa deja, nou te pran egzanp yon papa ka se yon bank kanbriyole, bank kèlkeswa sa l fè pou l retire fanmi l nan mizè, li p ap janm ansenye a pitit li men kijan pou n al an kanbriyole kraze bank, se lekòl y ap mete yo, tout bagay pou yo aprann de pwofesyon e digne e nòb dan la sosyete pou yo kontinye a richès la e non pou y al fè sa l t ap fè k pa sa, byenke rezilta a bon. E nou te vin a pwen sa a pou montre w ke pou montre w wi ke vodou te patisipe nan tout eleman ki patisipe pou revolisyon endepandans ayisyèn nan, e vodou se yon gwo bout towo eleman li ye ladan l, e nenpòt moun k ap eseye di otreman, w ap batay a listwa, w ap batay a verite, e tout sa w pral di ap depouvu de respè. Donk, wi, li te yon gwo eleman, men nou pa paske l te yon gwo eleman pou ba nou endepandans, sa vle di nou dwe kontinye. Paske gon pakèt bagay ki vrèman fò sitiye yo dan le tan, dan lespas, e li fè sans sèlman nan moman, nan tan, nan tout bagay yo. Apre sa, ou pa ka fè sa ankò. Apre sa, li pa itilizab ankò. Ou pa wè gon seri de Kodak ki konn gen lontan pou fè foto, se yon fwa ou ka itilize l sèlman. Gen lòt ka itilize l toutan, men gen lòt se yon sèl fwa. Donk, itilize l yon fwa, pwen final. Donk, gon pakèt bagay nan vi an, se one use yo ye, avèk yn itilizasyon yo ye. E tout sa se bagay pou konnen, sa pa vle di bagay la pa bon, sa pa vle di bagay la, sa l te fè pa respektab, sa vle di ou pa dwe bat bravo pou li, ou pa dwe rekonèt li. Non, non, fòk gen gwo rekonesans, bravo, ba l tout lorye l, eksetera. Men, kite l nan tan l. Kite l nan tan l. Paske jodi a, jodi a, li pa fòseman yon bagay pozitif e definitivman jodi a, li pa yon bagay pozitif. E kounye a la, pwen n ap avanse ankò, se lè vodouyis yo, yo di, e nou, non, nou pa ka bay sa yo paske se franse, blan franse, se kolon k pote l ba nou. Donk si, sa vle di kolon rayi nou, li ban nou esklavaj, li pa t ap janm pote yon bagay ki bon pou nou. Donk se youn nan, m ka di w alibi oubyen eksplikasyon yo bay pou di si w se Ayisyen vrèman, ou pa dwe kretyen, piske se blan ki te vin avè l. Nou montre e pa blan ki te vin avè l. Men n ap jis avanse, n ap debonke bagay sa yo, e youn apre lòt, menm lè nou gentan debonke l deja. Donk nou deja konnen blan franse pa vin a relijyon krisyanis, anfèt, li sibi l sibi relijyon krisyanis, e vini l te vin kretyen. Donk, byen si ke l te konkistadò yo, an palan de espanyòl yo, ke l te fransè, e lè yo vini avè l la, donk nan yon pwen mikwo ki rete fème e sur Sendomeng, ou ka di bon, se yo menm ki vin avè l, a yo di sa paske se yo ki vin avè l la, e yo se kolon, e yo fè nou mal, e yo se ènmi, donk pa gen anyen y ap pote ki bon pou nou. E donk se pwen an. Donk piske pa gen anyen y ap pote ki bon pou nou, donk yo te vini avèk relijyon kretyèn, asiman yo te vini avèk relijyon kretyèn, donk relijyon pa bon pou nou. E ankò yon fwa se sa yo rele foste lojik. Se kòmsi ou di e patat avèk konpitè e sanble, donk moun se bèt. E sa yo rele yon foste lojik. Ou pran yon pakèt bagay mete ansanm epi ou mete yon donk. E sa w di ou dedwi avèk apre donk lan, se kòmsi ou pa wè kote l sòti nan de bagay ou te etale kòm tèz yo. Sa yo rele yon foste lojik. E li se ènmi m, li rayi m, donk li pa ka pot anyen ki bon pou mwen. Men se fo. Men se fo. Li gen dwa pa vle pote anyen ki bon pou mwen, men l ka pote yon bagay ki bon pou mwen. Li ka pote yon bagay ki bon pou mwen si l te konnen li t ap bon pou mwen, li pa t ap pote l. Men sa pa vle di li pa ka pote yon bagay ki bon pou mwen. Dayè, si blan yo ki vini pou yo mete lòt moun nan chenn, sa pwouve se yon pil moun sòt yo ye. Se yon pil moun ki pa ka entelijan ase pou yo konprann Labib vre. Sa vle di, li mete yo nan move pozisyon pou yo ta wè pwisans ki nan Labib jiskaske pou yo ta menm gentan wè li bon pou nwa, li bon pou moun y ap kolonize a. Donk, si yo menm y ap mare moun anba chenn, se nòmal yo dans le noir. Ou pa ka ba yo kredi konprann sa yo pote a. Èske nou konprann sa m di a, timoun? Ou pa ka bay yon moun ki gen yon kè nwa konsa, an palan de la race blanche ki te vini a kolonizasyon, a lesklavaj, e pou w fè yo kredi entèlijans ke yo te konprann sa k Labib la, ou ba yo kredi sa a. Si yo te konnen jan Labib libere, yo pa t ap janm, yo pa t ap janm vin avèk la relijyon kretyèn ke yo te sibi, ke yo te aksepte, yo pa t ap janm pote l vini. Epi tou, kijan yon moun ki ènmi w pa konn fè byen, p ap janm vin yon bagay ki bon pou ou a? Nou menm toutan n ap di sa, pafwa se yon ènmi moun nou pa konnen e ki delivre nou de yon zanmi k ap rache po nou. E se kòmsi nou pa kab di sa nou vle, menm lè tout sa n ap di ap kontredi youn a lòt. Lè n ap pale de krisyanis, nou pawòl, epi menm pawòl la nou wè ki vle di yon lòt sans. Non! Sa a se yon aberasyon pou di yon moun ki pa renmen w pa ka pot anyen ki bon pou ou. Pafwa, menm lè papa l konnen bagay la bon, li pa renmen w, men l pote l pou ou. Pandan tan konn gen kado ki fèt, pandan tan konn gen yon souf ki fèt, konbyen fwa lè y ap ba w anpil kout frèt, epi kounye a yo ba w an kado, yo ba w yon bagay ki bon, sa vle di moun nan renmen w pou sa, men sa vle di sa l ba w a pa bon tou. Gen yon pakèt jan, ou ka gen yon bòs ki pa vle w, k ap rache brize. E poutan, gen yon bagay bon li ba ou, gen yon kado l ba ou. Donk, agiman sa pou di si se esklavajis yo e kolon yo ki te vin avè l, donk li pa bon pou nou. Sa pa vle di anyen. Sa pa vle di anyen. Pa gen okenn donk la. Pa gen okenn donk la. Jis di se yo ki te vin avè l. Paske pou konnen si yon bagay bon ou pa bon, se nan nati l ou ale, se pa nan kiyès ki pote l ou ale. E non pli, se pa nan kisa, ki itilizasyon moun nan fè de li. Yo te itilize relijyon kretyèn nan pou kenbe nou nan esklavaj. Yo te itilize l pou kenbe nou nan esklavaj, oke. E sa vle di relijyon kretyèn nan pa bon? Alo, mwen ka pran yon kiyè, mwen itilize l pou m touye w. M ka pran yon fouchèt, m itilize l pou m detripe w, m itilize l pou m egòje w. Sa vle di ke fouchèt la se yon zam? Fouchèt la rete yon fouchèt. Èske nou konprann sa m ap di a? fouchèt la toujou rete yon istansil pou manje, yon istansil pou repa. Mwen ka fè sa m vle avè l, sa pa chanje bi l. Bi fouchèt la, bi kiyè a, se moun ki te fè l la k ba li l, e itilizatè a pa ka chanje bi an. Li ka fè sa l vle avè l, li ka chanje itilizasyon an, men l pa ka chanje esans bagay la. Menm si 20 mil milyon, 20 milya moun touye moun a fouchèt deja, yo pa janm redefini fouchèt nan diksyonè kòm yon instrument d'arme, kòm yon bagay moun touye avè l. Depi w al nan diksyonè, l ap toujou rete se yon bagay moun manje avè l. Se menm jan an, mezanmi, paske lè blan mechan kriminèl itilize la relijyon kretyèn pou maspinen, mete nan chenn, kraze, brize, epi pou di relijyon pa bon, se tout bagay ou ka mal itilize. Tèlman tout bagay ka mal itilize, e sa k fè tout bagay toujou gen de direktiv, men kijan pou byen itilize l. Èske nou konprann timoun? Menm yon grenn w ap pran ki ka geri w, li ka touye w tou si w pa li direksyon men kijan pou itilize l. Ou marye, ou se yon gason marye avèk yon fi ou gen madanm ou, epi ou pa konn kijan ou byen itilize l, olye pou l fè bonè w, l ap fè malè w, l ap pete fyèl ou. Donk, se yon kesyon de èske moun nan te byen itilize l, sa se sou moun nan l ye, sa se karaktè moun nan, sa se kè moun nan, sa se lespri moun nan. Jan kolon fransè, kolon espanyòl itilize Labib, pa vle di anyen de Labib. Li vle di sèlman de moun sa yo. Jan m itilize fouchèt, li vle di yon bagay de mwen, li pa vle di anyen de fouchèt la. Paske fouchèt la, li vle di yon bagay pou manje, pa gen anyen k ap chanje sa. Donk, nan esans nati Labib, la relijyon kretyèn, li fèt pou delivre moun, retire moun anba chenn dyab, retire moun nan tout sans, tou anba tout chenn, fè moun konprann fò w konnen w gen libre chwa. Si w kite yon moun domine w, ou chwazi, ou chwazi les chaînes, tu en paieras les conséquences. Men si w chwazi mouri paske w genyen l, tu seras libre et indépendant. Donk, tout nan Bib la, Bib la montre w kijan pou envesti, li montre w kijan pou renmen moun, li montre w kijan pou ganye lagè, li montre w kijan pou fè tout bagay, li montre w kijan pou al nan syèl, li montre w kijan pou, li montre tout bagay, li montre w. Se sa lesans de la Bible. L'utilisation de la Bible pa repoze sou la Bible. Lè w nan bagay mistik e apwofondi e syans okilt yo, Labib ouvè nenpòt timoun, nenpòt laj, nenpòt tan, nenpòt tanperati li pran nouvèl li li. Men tankou la si ou nan Wozkwa, si ou nan kabalistik, ke nou te nan tout, si ou te masonri, si ou te fè masonri dè forè, si ou te nan twou Babèl, masonri Babèl, si ou gen yon pakèt bagay si ou te fè, w ap wè sa ap di, gen de liv sa yo di. Yo di w ne lis pas dans ce livre midi. Ne lis pas dans ce livre le mardi. Ce livre est destiné à n'être lu que le jeudi. Pa li dans ce livre à 3 heures, à 6 heures, à minuit. Alò, ou ka pa konn sa, men moun ki sou ou menm ou konn bagay mistik, ou konn sa m ap pale a. Poukisa? Paske tout liv ki gen pwisans, ki gen yon pakèt pouvwa ladan l, li gen yon mòd doperasyon, mòd ditilizasyon. E yo di w, men Labib li menm pa gen okenn restriksyon. Se sèl, se sèl, m ka di w, se yon amalgam de pwisans ki kodifye dan dè mo e dan dè zistwa ke nenpòt moun gen aksè avè l san restriksyon. Men mòd itilizasyon an, li pa nan lefèt ke w ka li l, oubyen m ka pran l, mwen tradui jan m vle, oubyen m fè w tounen esklav avè l. Se pa sa k defini l. Sa k defini l, se Sentespri avè w, lè w ap li, w ap gade l, epi menm lè w wè mo a konsa, istwa konsa, epi ou menm, epi Sentespri ap krache nan zòrèy ou, ap krache, ap ba ou, e m ka di w, yon seri de revelasyon pou konprann pasaj la. Se sa k fè nan yon liv nou ekri, nou di la Bible c'est un livre ouvert mais couvert. Bib la se yon liv ki ouvè, li ouvri, men l kouvri tou. Ou ka li yon vèsè ki di, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Ou li sa, jan w tradui l an fransè, jan w konprann li an fransè a, e pa sa li ye. Paske jan w wè l ouvè a, li kouvri tou. C'est un livre ouvert, mais couvert. Sa vle di, w ap li fransè a, w ap li anglè a, w ap li espanyòl la, w ap li laten an, w ap li mizilman, w ap li arab la ladan l, e poutan, sa l vle di a, li rezide sèlman nan koneksyon a Bondye, nan koneksyon ak syèl. Gon jan nanm ou ye, syèl p ap lage yon seri de bagay nan konpreyansyon w pou konprann bagay sa w ko ka li an. E mwen di w, e si kolon blan sa yo, kè yo te nwa ase pou yo si kriminèl, pou yo fè 5 syèk y ap mare parèy yo, moun parèy yo nan kòd pran yo kòm dè choz, epi moun sa w fè l kredi ke Bondye kominike avè l nan le sans de la Bib pou l byen itilize l, non, li klè li te mal itilize l. Donk, pa paske yon moun te mal itilize yon bagay, sa vle di bagay la pa bon. L'utilisation d'une chose n'est pas la nature ou l'essence de cette chose. La nature ou l'essence de cette chose est la nature et l'essence de cette chose. Sèl jan pou konnen l se lè w antre anndan l. Epi nan jan l pèmèt ou konnen l pou w konnen l. E piske se moun ki fè fouchèt la ki ka di w men nati e ke w pa ka chanje, men nati fouchèt la, men poukisa m kreye l, enben Labib tou li di lòm se nou k kreye l, an palan du Dieu, du Dieu pluriel au singulier. Li di donk se nou ki kreye l, nou ki fòme l. Donk si w bezwen konnen poukisa lòm la, si w bezwen konnen ki bi lòm genyen sou tè a, se moun ki kreye l la sèlman k konnen l, e pa gen anyen ki ka chanje sa. Mal itilize Labib p ap chanje sa. Mwen ta swete ke nou konprann sa, nou konprann ke ou vodouyizan, ke ou vodouyis, ke ou ate, ke ou kretyen, kèlkeswa moun ou ye a, m ta swete ou konprann sa paske le Dieu de la Bible, le Dieu chrétien, e li p ap kache dèyè anyen, paske la konesans, li pa menm kòmansman de sa sajès, c'est la crainte de son nom ki kòmansman an. Se yon ti priz tè lakonesans ye. Omwen fò n gen sa a. Omwen nou ka gen sa a. E se sa laverite. E si w pa kòmanse konsa, ou p ap janm ka dekouvri sa ki nan Bib la kouvri a. Ou p ap janm rive met a dekouvè sa ke Bib la ki se yon liv ouvè devan w, ki sa l gen ladan l. Mwen ta swete ke mwen avè w konprann pawòl sa yo e nou ba l enpòtans li, nou pa nou itilize verite avèk la lojik pou nou pa fè zigzani epi pou nou renye dwa nou a la libète, dwa nou o sali, dwa nou e a la gras de Jezikri. Pou dwa nou o syèl, dwa nou pou nou pa al boule, dwa nou pou nou viv etènèlman e byenerezman, e pou nou pa retire opsyon sa a. M ta swete la libète, la lojik ka toujou pèmèt nou pou nou chwazi Jezi, pou nou chwazi Jezi. Movèz itilizasyon moun de Jezi, de non Jezi, de mo Jezi, pa ka fè Jezi chanje. Jezi, moun li te ye anvan blan kolon te egziste a, se sa l ye jodi a, e se la l ap toujou ye. Bondye beni w. Mwen sot monte, sot desann. Men nouvèl kominote ayisyèn nan t ap tann nan. Aprè prè de 5 an de preparasyon, de priyè e de konstriksyon, legliz Pyè Lakwa ap ofisyèlman louvri pòt li nan yon kokennchenn aktivite. Du dimanche 6 octobre. au dimanche 13 octobre, vin beni nanm ou nan yon semèn de réveil pour la grande ouverture de l'église Pierre Lacroix. Chak swa, vin tranpe nan adorasyon e lwanj, bagay dimansyon syèl, avèk bon mesaj pou nanm, kote se lidè Pye Lakwa menm ki pral fè w konnen kisa Bondye pote pou sektè evanjelik la ak nouvèl legliz sa a. Wi, se Wa David. Pye Lakwa, wi m ap la. N ap kòmanse, n ap tann tout moun nan gran ouvèti a. Chak swa, rèd rèd menm. Wi m ap la nan gran ouvèti la o non de Jezi. Wi m ap la nan gran ouvèti la, m ap mennen. Wi m ap la nan non de Jezi. Wi m ap la o non de Jezi. Nan gran opening nan, wi n ap la, nou pa ka pa la o non de Jezi. Gran jou sa m ap la kanmenm pye lakwa rèd rèd. Rale kalandriye w e make dat la, Semèn Revèy Grand Opening de Legliz Pye Lakwa du dimanche 6 octobre au dimanche 13 octobre, chak swa a 7 è du soir pou 9 è edmi du soir, eksepte jou dimanch 13 oktòb la, kote selebrasyon an ap fèt a 3 è de lapremidi. Pou grand ouverture la m paka pa la o non de Jezi. Pou grand ouverture la map la o non de Jezi. Pou grand ouverture pye lakwa sa m paka pa la o non de Jezi. Pou grand ouverture pye lakwa map la o non de Jezi. Nan ouvèti pye lakwa map la bonè bonè. Wi map la bonè bonè. Map la map la non de Jezi. Map la non de Jezi. Semèn revèy 6 au 13 oktòb pa gen lòt kote pye lakwa nap tann nou tout. Revèy la fèt nan gwo lokal tou nèf ke Pye Lakwa fèk bati a, nan 310 Bishop Avenue, nan Bridgeport, Connecticut. 310 Bishop Avenue, nan Bridgeport, Connecticut. From October 6th to the 13th, we'll be here. October 6th to the 13th, I'll be there. I'll see you there. Semèn revèy 6 oktòb 13 oktòb la, m ap la kanmenm, ou menm fò w la wi. Semèn revèy 6 oktòb pou 13 oktòb la, mwen menm m ap la, ou menm fò w la wi. Semèn revèy k ap kòmanse 6 oktòb jiska 13 oktòb lan, m ap la, fò w la. From October 6th to October 13th, I will be there and I want to see you there. Semèn revèy k ap 6 pou 13 oktòb la, m ap la, o non de Jezi, e fò w la ou menm. Semèn revèy 6 oktòb la, fò w la wi, mwen m ap la. Nou t ap veye, nou t ap priye, ebyen reveye n, paske Bondye egzose priyè nou. Pye Lakwa Christian Center. Semèn revèy 6 oktòb 13 oktòb la, m ap la e ou menm fò w la wi, envite yon zanmi, envite yon fanmi. My Pye Lakwa members and more, we're going to have a revival week, October 6th through October 13th. We would love to see you. I'm going to be there. My friends will be there. Will you be there? I hope so. Thank you. Pull up. Kòmanse le 6 jiska 13 oktòb, vini nan Pye Lakwa, se grand opening, ok, ap gen bon louwanj, bon adorasyon, bon priyè, vin beni, m ap la, èske w ap la? Semèn revèy 6 oktòb 13 oktòb la, m ap la. 6 pou 13 oktòb nan Pye Lakwa n ap tann ou, mwen m ap la, èske w ap la? Semèn revèy nou k ap kòmanse 6 oktòb pou rive 13 oktòb, m ap la, èske w ap la? Envite yon zanmi, envite yon fanmi, n ap tann ou nan Pye Lakwa. Apati de 6 oktòb a 13 oktòb, ap gen yon gran revèy pa bò isi, nan Pye Lakwa. N ap tann nou tout an foul. M ap la, ou menm m envite w, ou menm a tout fanmi w. Se jou sa a ou t ap tann nan. Mwen vle pran moman sa a pou m envite w espesyal, oktòb 6 a 13, pou w kapab vini nan Pye Lakwa, nan gran jou sa a kote w pral vin selebre avèk nou nan gran opening legliz ou t ap tann nan, Pye Lakwa. Mèsi. Moun ap sot nan tout state, nan tout peyi pou vin selebre ak Pye Lakwa. Len di lòt, youn pase pran lòt, ou pa ka pa la. 6 oktòb rive 13 oktòb, sa k pral genyen? E nan dat sa a, men m p ap rate l, m pa ta swete w rate l. Pye Lakwa, se la pou jwenn Bondye, depi w pa la, m pa responsab. 6 au 13, mwa d'octobre, Pye Lakwa, grande ouverture, m ap la, èske w ap la? Pye Lakwa, se la! Bon, ou ta vle m pa la le 6, de 6 au 13 ou ta vle m pa la? Kote w vle m ye? Aprè Pye Lakwa, ki kote pou m ye? Se la lakwa, se la m ap viv. De 6 au 13, m ap la. M ap la, je serai là, I will be here. We will be there! Maestro Samuel, maestro peyi a. Ou renmen touch mwen, ou renmen jan m jwe? Enben ok, n ap tann ou la nan Connecticut, Bridgeport, 6 au 13. Vin beni, vin enjoy avè m, vin louwe Bondye. Pye Lakwa, se la w ap jwenn Bondye. Resevwa. Pye Lakwa, alelouya, se la. amèn, amèn. E nou retounen pou la pli bèl, se Ti Bob de Nazareth, zanmi w lan ankò. Donk, e n ap salye de twa moun avan nou pran dènye seksyon an, dènye sesyon, dènye segman. E sè Maryse Loisel, ou monte an reta. E se, ou monte a 8 è edmi, kounye a se a 7 è nou kòmanse. Sa vle di, wè, nou te sipoze fini a 9 è edmi la, aprè nou tou pran 20, 30 minit. Ah, e donk monte pi bonè, monte pi bonè. Nou gen frè Dieufait Valéus, Felder pou Nazareth, ou al toujou branche. Alò, ou fè l konnen w toujou branche. Nou kontan, nou kontan. Sè Rosa Claude, e Bondye beni w ankò, e patisipasyon w. Wi, youn nan bagay ke w di, sè Jasmine, se ke vodou a tou, li enpòte. Men, sa se pou lòt sijè ke n ap mete l, li gon aspè denpòtasyon, men li gon aspè osi de metisaj ki fè l orijinal an Ayiti sèlman e non jan l ye sur la côte occidentale de l'Afrique. Men wi, gon aspè denpòtasyon osi. Donk, jan w di an, se pa la chose, men se celui qui apporte la chose. Donk, se sa nou sot pale de li talè a, pou montre ke se paske se blan fransè a, se blan panyòl la ki pote l la, donk se la pwoblèm nan ye, e ke yo vle pran pwoblèm sa a epi yo vle enfite l anndan, kòmsi pou yo mete l anndan sa l pote a. E wi, donk wi, gen aspè sa a nan vodou a, e ou menm, sa vle di, anyen pa pase nan paswa ou menm, ou kenbe tout ti ma, pou asire ke lakonesans ou ale fluid. E nou kontan anpil. E Jack Rosemond Jean Baptiste, a, tout yè m ap pale de ou a madanm mwen, m ap pale de ou, donk, gen bagay nou te pale, m di w, gen bagay pa kite yo fèt la. Si ou gentan wè yo, Bondye mete w an megad. Donk ou menm osi, pwoteje, pwoteje, pwoteje. E pou legliz kanpe, pou moun pa fè echèk. Ou konprann, lè yon pastè fè echèk nan yon legliz, se legliz, nan yon legliz lokal, e legliz inivèsèl la ki parèt lèd. Ou konprann sa m vle di a? M kwè ou konn de sa m t ap pale a. Jean Frandy Philogène, Doktè Jacques Mélier, foutbolè, foutbolè m nan ki pa ka jwe foutbòl ankò, paske kounye a e papa li a marye a. Nou kontan du côté de Salisbury, Maryland ke nou te ye pandan wikenn nan ki te ekstrèmman, ekstrèmman, ekstrèmman beni. Anpil gras, anpil gras devèse. Nou salye tout moun yo, tout ekip la o, ekip Word of Life, e sant sa nou konnen kijan se lakay nou li ye, se yon lòt ministè nou gen ankò, e Pye Lakwa avèk Sant Pawòl de Vi, yon sèl pastè, pastè Gary avèk pastè Toussaint, e se 2 moun ki kontribye anpil e nan sa Pye Lakwa ye, menm an ide, e nou kontan anpil an lajan tou, nou kontan anpil ke yo pral patisipe, fè tout kisa yo konnen pou yo patisipe nan grand ouverture sa a k ap fèt an oktòb la. Donk mèsi anpil Doktè Philo, le fèt ke w prezante, m te voye lyen an pou ou e m swete ou te aprann yon choz ou de. E n ap kontinye salye e Prince Jeko, bon bagay! Prens lan, prens lan, prens lan, yes! Jude Pierre Louis, yes, du côté d'Ottawa, bon bagay, nou genyen Frè Marlon Toussaint, Bondye beni w, Bondye beni w. Oh! Mezanmi, fanmi Rose, Rose la toujou, wi se vre. M wè apèl la, m te gentan pale avèk sèvitè a, e m pa vle di non li sou, m gade w an plen rezo, m pa vle di non l, wi, men m te pale avè li, li te di m sa, m pa t, lè m ale, epi se lè a m wè, m di, what? Epi se lè a m wè sa, wi, m te eseye rele, men pou yon rezon pou yon lòt, sanble apèl la pa t pase. Donk ou mèt rele m ankò demen o kou de la journée. Non, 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 m ap aktif o kou de la journée. Lè m di w demen, rele m nan mèkredi, nan mèkredi apre 5 è yo. Paske lè sa a m ap gentan nan wout pou m tounen. Epi kounye a la nou ka toujou pale oke. Tout bagay trè byen, kòm ou ka wè, e si w nan emisyon an, ou ka tande kijan nou gen grand ouverture ke nou pral fè an oktòb la. E mwen kwè ke maestro a te gentan mete w okouran de egzistans legliz la ke nou fèk bati a. Donk Pye Lakwa, n ap derape ofisyèlman avèk grande ouverture, revèy grande ouverture du 6 au dimanche 13 octobre e k ap vin la nan 2 semèn. Mèsi anpil pou prezans ou. Ban m wè ki moun ki monte. Ok, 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 vwala. Donk, e n ap pran yon ti poz tou kout epi pou nou tounen avèk antrevi sa a nou te pale w la, antrevi ke nou fè avèk HTN Haitian Television Network, kote ke youn nan gwo jounalis li te deplase, se mesye Emmanuel Witz Dorès. pou deplase avèk mwen menm, avèk pastè Davidson, pou vin fè antrevi sa avè nou, non sèlman o sijè de Pye Lakwa, men osi o sijè de grann ouvèti la. N ap tounen talè. Telespektatè, telespektatris, se avèk anpil plezi nou twouve nou nan legliz Pye Lakwa Christian Center, kote ke nou pral fè yon ti chita pale avèk 2 potorik gason ki pase de prezantasyon nan kominote a e genyen yo menm menm yo genyen reyonman nou kapab di entènasyonal. E se te yon moman ke nou t ap tann depi lontan, men nou pa t janm gen opòtinite pou nou te kapab rankontre avèk 2 mesye sa yo. Se pastè Bob Jérôme ansanm avèk pastè Davidson Dagrin. E se avè yo nou pral fè yon ti chita pale. Yo pral di nou kisa ke yo genyen nan djakout yo, pou ki rezon menm, ebyen yo fonde Pye Lakwa Christian Center e kisa ke yo genyen ap prepare nan kwizin nan pour le plaisir, le bonheur de la communauté évangélique et de la communauté haïtienne en général. Konsa, n ap pral di mesye yo bonsoir et bienvenue sur la HTM. Bonsoir aussi, mèsi anpil, pastè Emmanuel. Bon, telespektatè, nou wè li, se pastè Tibò. Se konsa nou abitye rele l e se konsa n ap toujou rele l. E yo toujou di ti genyen sajès ladan l, genyen politès ladan l. Alò, pou moun, nou konnen ke n ap viv nan yon kominote e nou wè ke gon mouvman de popilasyon k ap fèt. E byen ke nou toulède nou trè koni, men akoz de moun k ap rantre yo, li ta kapab bon si w te kapab, dans la mesure du possible, Trè kout, m konnen yo toujou di pastè renmen pale anpil. E pa pastè, se atis la k la. Atis. Alò, èske w kapab entwodui ou, pale de kiyès ki Ti Bob, e kiyès ki pastè Dagrin, e kisa k te pòte nou a kreye yon èv de ce genre? Ebyen, mwen menm mwen se Dayard Jérôme, men plis moun, sitou nan Connecticut konnen m kòm Bob Jérôme, e men pou tout rès moun sou latè se Ti Bob oubyen Ti Bob de Nazareth. Donk se mizik ki fè ke de Nazareth la atache avè l, donk yo plis konnen sou Ti Bob de Nazareth. Yon enfòmasyon kle n ap bay pou tout moun Connecticut, se a Connecticut nou abite. Se la nou rete. M konnen anpil nan nou, pandan 25 dènyè ane yo, nou toujou panse ke se Kanada m ap viv, oubyen Miami, gen moun panse Ayiti. Non, se Connecticut menm. Donk, e pa vizite m vizite Connecticut, se lakay mwen mwen ye. Donk, se Doktè Ti Bob, Frè Bob, Pastè Bob, Bob Jérôme, Dayè Jérôme, kèlkeswa sa w di, ou tonbe kay Nazareth la. E nou genyen pastè Davidson Dagrin, ki se yon pastè ki pase de prezantasyon osi nan zòn nan, ki fè yon pakèt tan, li te pastè diferan egliz, e nou menm moun plis konnen nou kòm chantè, men depi 2019, nou pastore nan legliz Boston, ansanm avèk pastè Davidson e pastè Rener Richardson ki pa la, donk se nou 3 ki te met ansanm, e a Boston li rete, nou 3 ki met ansanm, epi nou fòme Pye Lakwa Christian Center avèk prè de 25 a 30 jèn Haitian American kòmsi de baz, epi nou di ok, n ap fè l. Byen antandi, ou deja konnen, ou pa ka rete avèk 20, 25 sèlman, epi o fil dè zane, depi se depi an 2020, o fil dè zane, apre 2 zan, nou te vin ouvè kad la, kote te gen prè de yon santèn de jèn Haitian American, nou vin met ansanm, epi ki di ke n ap fè Pye Lakwa Christian Center. Alò, Pastè Dagrin. Dabò kite nou salye w brother wi, se mèsi paske w resevwa nou nan gwo emisyon sa e nou konnen se prèske tout popilasyon an, tout zòn nan e tout peyi a k ap gade li, nou salye ou e mèsi anpil tou nan non, nan vwa Pye Lakwa pou gwo travay w ap fè nan kominote la. E nou salye tout moun tou k ap gade emisyon sa a. E non nou, jan w sot tande, se pastè, amen, non nou se Davidson Dagrin. Men an fonksyon de pastè nan kominote a trè lontan, depi nou ap sèvi nan kominote a. E Bondye fè gras, e pastè Bob gentan bay yon bon ti detay de kote enpe nou sòti, m panse o kou de emisyon, w a konn plis detay de nou. Men kounya la ou ap konnen nou kòm pastè, youn nan pastè Pye Lakwa ke n ap gen pou n vin pale avè w de Pye Lakwa e aktivite sa ke nou pral genyen pi devan. Alò, lè m t ape fè rechèch, paske ou konnen, m ap vin fè yon entèvyou avèk de gwo potorik gason, li nòmal pou mwen fè rechèch. Men youn nan bagay ki te yon ti jan atire atansyon m, sè ke se Boston, nou te Boston. Epi sibitman gen yon bagay ki rive, epi pa gen posibilite pou n al Boston ankò. Waw, ou fè yon travay de jounalis envestigatè. Pa gen posibilite pou n al Boston ankò. E epi, gen yon enspirasyon k vini. Pale, èske nou kapab pale nou de ti pakou sa a? Les dessous de. Mwens d'une minute, e nou menm nan ministè mizikal nou, li te gen yon aspè de predikasyon. E kote nou fè prè de 20 a 25 an, e n ap preche nan anpil legliz, e gen, e tankou Ottawa pa egzanp, yo ofri nou legliz deja. E men nou menm, nou, lè sa a, nou pa t gen okenn apèl pastoral, men vizyon an te toujou, Bondye pa t gen vizyon, se pou m ap chante jiskaske m ale nan bèso. Donk, men nou pa t santi moman an rive. E donk, avèk sa anpil moun ap di, nou konnen ke nou genyen yon apèl pastoral, men nou pa t santi l nan moman. E pastè Davidson li menm te gentan pastè pandan yon bon tan, depi nan ventèn li, e pastè, e senior pastè yon legliz. Donk gen pastè Richardson, e li menm ki fè 25 an kòm kopastè legliz. Donk nou menm depi prè de 20 tan, depi mas 2002, e nou gen yon gwoup detid teyolojik ke nou gen ansanm. Donk chak semèn. Donk, Frè Vadik. Frè Vadik, vwala, Frè Vadik, e se youn nan fondatè, e donk ou ladan l tou. Men se jounalis m te kite w ye. Wi, donk, e se gwoup sa ke nou te toujou ladan l. Donk, lè, jan w di a, nou te gen yon legliz, e Boston te fè apèl avè nou. Donk, nou twa, e pastè Renel Richardson, pastè Davidson avèk mwen menm, e nou te kopastore legliz sa nan Boston. E de 2019, epi an 2020, epi kovid pase. Nou di a, kovid pase, e nou te konn ale 3 a 4 fwa pa semèn Boston, e al fè etid biblik, al fòme dè lidè, epi chak dimanch, e ou ka konprann avèk ministè pa nou ki toujou ap pran avyon, donk tout bagay nou pran se de Boston, e pastè Davidson menm jan tou, li met tout bagay de kote, epi lè kovid vini an me 2020, alò depi an mas 2020, donk nou pa ka fè, jan w di a, nou pa ka deplase, nou pa ka fè anyen, epi nou menm nou te wè rezon ki fè nou pa t ka fè yon legliz sitou Connecticut pou n stab, se paske ministè mizik nou tèlman anbilan, nou tou nan avyon, nou wè li enposib. Donk men kovid vini, Bondye mete nou chita. E nou te deja ap kopastore. Nou pa ka fè, nou di nou pa bwa kraze. Donk de mas, nou rete, n ap panse, n ap panse. Epi, anpil nan nou, madanm nou, anpil moun di konsa, bon, poukisa nou jis rete, nou ret fèmen? E ou pa gen tout bagay mouri. Epi donk se la, an mas 2020, e an me 2020, epi nou di bon, ok, vwala, avèk gwoup la, prè de 20, 25 nan nou, ki te toujou ap etidye depi 2022 a, e depi 2002 a, epi nou di ok, n ap fè yon legliz. E pastè Davidson, ki enpòtans e enplantasyon e legliz Pye Lakwa Christian Center e nan kominote a, e lè n ap gade gon pwoliferasyon tou, gon pwoliferasyon de legliz, e kisa ke Pye Lakwa Christian Center pral bay ki diferan de lòt legliz ki ayisyèn byen antandi e dotre legliz ki nan kominote a? M ap reponn nou trè brèf avèk vizyon nou, kote nou dwe ale, ke nou ka rezime l nan 3 kanpay. 3 kanpay sa ke nou rele premye kanpay la, amen, youn nan kanpay yo ki se restore, restore, ki se ale restore, ede jwenn, menm jan anpil nan nou ki fè pati de restore osi, se tout moun ki te legliz lokal yo avan, epi yon bagay, kèlkeswa eksperyans ke yo te fè, yon bagay ki te rive, epi tou yo abandone legliz lokal. Malgre yo toujou rete kretyen, men yo rete lwen legliz lokal. E kovid tou se youn nan mwayen tou ki rann moun sa yo, aprè kovid legliz te fèmen, epi lè legliz rekòmanse ap pran aktivite ankò, yo tou pa tounen legliz ankò. E anpil nan nou, nan moun sa yo tou, se yon mwayen, le fè ke nou vrèman relijyezman nou te atache a legliz, nou pa t ka kite legliz. Men kovid tou ba yon pretèks pou n kite. Enben nou wè vin gon nesesite aprè kovid, enben sa se youn nan kanpay ke nou genyen, ki se objektif e misyon e Pye Lakwa. E dezyèm nan ki se reklame, reklame ki se reclaim, reclaim nan se, m konnen pi devan n ap pral pale de li, men n ap trè brèf sou li, e se sa, se moun ke nou, se vize ki se Haitian American. Ok, se jèn nou yo, moun ki grandi nan kominote a, timoun ki grandi nan legliz ayisyèn yo, epi lè yo fin gran, gradye inivèsite, fè vi yo, epi yo ale, yo kite kominote a. E moun sa yo, se yo menm ki gen mas konesans lan, e yo ki prepare, mye fòme, enben legliz w ap wè legliz lan rete toujou pòv, e an sans de moun sa yo ki se resous nou, epi ki ale. Ok, sa se objektif Pye Lakwa, rezon dèt Pye Lakwa. Pou nou ale chèche moun sa yo, retounen yo back, non sèlman nan kominote ayisyèn nan, anndan legliz lokal yo, pou nou retounen back, pou vin desèvi avèk legliz, avèk kominote antyèman. Epi nou gen twazyèm nan ki se vizyon legliz, ki se misyon legliz. Se sa nou rele ale release. Release se al relache e moun ki bezwen Kris yo, moun ki deyò yo, ki poko konn Kris, sa dyab kenbe an kaptivite. Enben, si nou ta kapab fè yon rezime de rezon dèt Pye Lakwa, enben se kanpay sa yo, se rezon sa yo ke nou wè nesesite a, nou wè nou gen plas nou travay pa nou pou nou fè, enben nou di oke, e ekip sa, gwoup sa ki mete ansanm nou prè de yon santèn depase, enben nou di oke, n ap kòmanse yon ministè, e jan m te di talè a, anpil nan nou, de twa kanpay sa nou sot di a, de kanpay yo ki se Release epi Reclaim, se nou menm, paske gen anpil nan nou ki te kite legliz lokal yo, gen anpil nan nou te kite kominote a k ale nan lòt legliz, nan lòt kominote, men kounye a la nou regwoupe nou, nou rejwenn nou, nou di oke, an nou fè yon lòt bagay. Non sèlman kominote ayisyèn nan, men legliz ayisyèn osi envesti anpil pou nou ka kote nou ye a. E gon pwen la ou touche ki trè enpòtan e ou elabore, men m ta renmen tande pwendvi e pastè Bob tou sou li, sèt reclaim nan. Ou konprann? Sa vle di ke nou konnen ke se yon konsta, se ke gon jèn yo, le pli souvan yo mete yo an otaj. Sa vle di ke pa gen pwovizyon pou yo. Pa gen pwovizyon pou jèn yo, sitou nan, prèske nan tout legliz. Ou konprann? Aktivite k ap fèt, ou wè jèn yo, jèn yo pa ladan. Ki estrateji ke legliz Pye Lakwa ap itilize pou l pèmèt aske jèn sa yo non sèlman rekipere yo, al pran yo e pèmèt ke yo rete? Paske ale se youn, al pran yo se youn, men rete a se youn. Alò, m ap tou di tout moun ke frè Emmanuel Wid se youn nan manm fondatè alabaz Pye Lakwa osi. E donk, tout konplent nou yo, nou genyen ansanm. Men jodi a, se jounalis li ye, l ap poze an twazyèm pèsòn, m ap reponn an twazyèm pèsòn. Donk, kesyon l poze, se li konnen repons lan, men l ta vle mwen konnen. Mèsi anpil pou kesyon an. E Pastè Davidson sot byen elabore, e se pafè. Donk, ou ka wè twa kanpay sa yo, e pou gon mo te di ki kle, se pwoliferasyon legliz. Donk, depi gen pwoliferasyon, gon chans pou vin gen batay pou menm moun nan. Donk, si w vin batay pou menm moun nan, donk w ap vin kreye divizyon. Donk, ap pwoliferasyon ka kreye divizyon. Donk, wi, nou fè pati de pwoliferasyon an, men e pa pwoliferasyon divizyon. Poukisa? Paske twa gwoup nou vize yo, youn pa nan legliz ayisyèn. Premye gwoup la, nou di se restore, se moun ki te nan legliz ayisyèn ki kite. Yo kite pou tout rezon. Tankou ou menm, tankou mwen menm, akoz de entèlijans nou, akoz de zide e fitiris nou, e pou chanje yon pakèt bagay, yo pran nou kòm dè menas. Donk nou ka al legliz, men nou pa ka nan legliz. Donk, e gon fason osi, nou menm ke nou kwè nan Bondye, ki ale odela de la relijyozite. Donk, e ou konnen pa gen plas pou anyen. Donk yo jete nou. Gen anpil nan nou, se pa jete yo jete nou, se nou ki sòti paske nou gen trèk bagay ki pa bon nan nou tou. Men gwoup sa se yon gwoup ki pa legliz ayisyèn. Donk se moun n ap pran nan lari. Donk, se yon pwoliferasyon, menm si legliz ayisyèn te gen 10 milyon, moun sa yo pa nan legliz ayisyèn. Dezyèm gwoup la, nou di, se moun ki poko, se Reclaim, e sou li nou pral rete. Reclaim nan, se jèn Haitian American yo ki te nan legliz ayisyèn, paske yo te sibjige, yo pa te timoun yo te ye, yo te fèt nan legliz la, eksetera. Men depi 18 an rive, y al nan kolèj, yo pa janm tounen. E lè yo tounen, y al nan lòt kominote, yo pa al legliz ditou. Donk, si gwoup sa, pou nou, gwoup sa pa nan legliz ayisyèn ditou. Donk, sa vle di pwoliferasyon, men non divizyon, paske youn pa nan legliz ayisyèn. E twazyèm gwoup la, se moun ki pa nan okenn legliz ditou, paske n ap pale de moun pou relache anba grif Satan, pou n al evanjelize, fè aksepte Kris. Donk, lefèt ke ou ka wè nan vizyon nou, twa gwoup prensipal yo, youn pa fè pati legliz ayisyèn, donk se pou montre w ke, e nou menm, e sa k fè lè n ap kòmanse, tout legliz ayisyèn yo mete yo okouran, ke nou konnen, tout pastè yo ki zanmi nou, nou pale avè yo, nou di men plan nou, poukisa? Paske nou konnen nou pa vize youn nan fidèl yo, nou pa vize youn paske e pa pou sa apèl la ye. Apèl nou se pou egzakteman moun ki pa nan legliz ayisyèn. Donk se yon legliz ayisyèn k ap regwoupe tout moun ki pa nan legliz ayisyèn pou yo vin nan yon legliz ayisyèn kounye a la. Reclaim nan se li menm ki pral bread and butter nou, sa vle di baz la, jan w di a. Jèn nou yo, e pastè Davidson te byen elabore, jèn sa yo, se yo menm ki, se richès ekonomik nou, se richès entèlektyèl nou, se richès sosyal nou. Paske sonje moun sa yo, yo pa gen pwoblèm imigrasyon, prèske tout fèt isit. Donk, gon pakèt priyè ki gen nan legliz, Bondye, m konnen w ap ban m viza, w ap ban m rezidans lan. E pa sa yo gen yo menm. Se ki pral pi lwen. Olye pou y ap fè pou peyi a fè yon bagay pou yo, moun sa yo, yo ka prezidan, yo ka ale congressman, yo ka ale majistra. E sitou e nan milye sosyal, ekonomik e politik, jèn sa yo, gen de fwa yo genyen, yo okipe de pòs de responsabilite, tandi ke dan lèzegliz, epi Mèt li an yon ekspè kontab, epi li nan yon legliz, epi yo pa menm konsidere l se yon moun avèk yon bout kaye k ap fè kontabilite. Egzakteman, egzakteman. Donk se sa k fè li pa prete. Donk moun sa yo, se yo pwofesyonèl. Donk non sèlman nan nivo entèlektyèl, nan nivo sosyal, nan nivo ekonomik, nan nivo politik, se richès nou. Pastè Davidson di sa k fè kominote ayisyèn nan pòv. Nou pòv nan tout sans. An ide, nou pòv an panse, nou pòv an lajan, nou pòv an pozisyon sosyal, nou pòv an pozisyon politik. Paske gwoup pa nou an ki ka fè l, nou mete l deyò. E an tèm de estrateji, ki estrateji ke nou itilize aktyèlman la pou, paske yo disemine. Wi. Ou konprann? Estrateji. Estrateji, premyèman, se pa yon legliz tanp nou gen sèlman. Bon, legliz nou yo se, yo rele yo legliz, petèt tanp sèlman. Men legliz se plis ke le temple. Le temple c'est là où on se rassemble pour l'adoration et d'autres activités religieuses. Men legliz se plis ke le temple. Donk se youn nan bagay ki fè jèn sa yo, yo pa rete, paske pou notre communauté, nou ka konprann poukisa, depi yo di legliz, se quatre murs lan. Alò ke Bib la klè ke legliz est plus que les quatre murs. Donk jèn sa yo, y ap evolye tout kote. Donk yo vle kretyen tout kote, men kominote ayisyèn nan vle yo kretyen sèlman anndan tanp lan. Donk e sa k fè nou menm, nou gen yon pakèt pwogram ki pèmèt, jan Bib la mande l, pou nou kretyen konplètman nan tout domèn e tout kote, ikonpri, byen antandi, nan tanp lan. E gon pakèt pwogram, pa egzanp, si yon moun, nou gon pakèt ki gen doktora nan yon pakèt matyè, y ap inivèsite. Donk, nou pa ka pa gon pwogram dedikasyon pou moun sa yo, pou yo travay. Nou gon pakèt ladan yo, ki sa yo ye? Yo se avoka. Nou gon pwogram legal ki an rapò avèk imigrasyon, yon fason pou moun sa yo, pou yo ka itil, nou pa ka yon legliz dimigran ki gen pwoblèm imigrasyon, epi nou pa gen avoka nan sen nou, pandan ke nou plen avoka Nation American yo. E sa w di an, m t ap li yon liv ki rele The Good Book, kote ke se George Bush ki prefase l, m kwè ke George Bush pè, m pa raple m, kote ke li rakonte istwa sa a, se ke genyen yon frè nan yon legliz, epi, alò, moun k ap rakonte istwa sa a, alò, se li ki otè la, ki di ke li nan yon legliz, epi, men se yon nèg ki genyen yon konpayi ki nan Fortune 500, 500 yo. Ou konprann, misye nan legliz la, epi pastè a enfòme, li wè ke misye nan legliz la. E kisa pastè a fè? Ebyen, li pale a misye, Li di misye konsa ke ou pa kapab genyen yon legliz, e ou pa kapab genyen yon konpayi k ap fè dè milya de dola, epi ou toujou nan legliz la, e ke pa konsekan, sa m ta renmen ou fè, m ta renmen ou fè yon etid e yon école du dimanche sèlman de ekonomi pou w pale. Efektivman, e misye te trè kontan, li pale a madanm ni, alò madanm ni dakò, epi misye fè yon ekòl dominikal, se ansenye l ap ansenye, e finalman gen anpil fidèl ki vin aksyonè nan legliz la, e gen menm senatè, gen menm depite ki chak dimanch yo vini nan etid, nan lekòl di dimanch la, pou yo kapab pran enstriksyon. Vwala. E vwala. Donk nou gen yon pakèt pwogram sosyo, relijye konsa. Se vizyon sa. Vizyon sa se pou deyò. Men pou anndan tou. Pou anndan, nan tanp lan, jan bagay yo fèt, yo gen règ rezon yo pa vle rete. Dayè nou gen rezon pou nou pa rete. Donk gen anpil rezon. Premyèman, se gaspiyay de tan. Yon sèvis dire 3 zèdtan, yo di pou l dire 3 zèdtan, li dire 5 èdtan. E pa menm gen 1 èdtan bagay vrèman a esans ki fèt, sibstans ki fèt ladan l. Donk nou menm, menm anndan, lè moun nan vini, wè sèvis nou 10 è pou midi 30, si w vini egzakteman a 10 è, ou anreta 5 minit. Pi nou kòmanse 5 minit avan, e youn nan bagay nan legliz ayisyèn yo pa respekte lè. E se sa k fè anpil jèn sa yo ale, paske y ap evolye pwofesyonèlman nan yon anviwònman ki respekte lè. Donk ou pa ka vle kou yo vini nan legliz ayisyèn yo, fò yo desann estanda yo. Yo di pwogram nan legliz ap fini e pou 3 zèdtan, 5 èdtan moun ap pike tou. Si w ale fò w fè rèt nan Bondye, e se swa vle dyab, bay dyab gen anvayi w, eksetera. Nou menm, nou menm si w vini a midi 31, e se salye w vin salye nou. Paske nou gentan fini. Donk, se youn nan bagay nou evite. Anpil pale anpil. Yon pakèt moun k ap pale anpil nan sèvis ki pa vle di anyen. Chak moun ki bay yon anons, li tou preche nan anons lan. Yon pakèt bagay, eksetera. Moun ap monte, moun ap desann, eksetera. Vire sa entèl. Men yon tèt chaje, bagay la vin tounen yon kalimatcha. Rezon an, se paske tout sa legliz la ye, li rezime nan sèvis dimanch lan. Donk sa nan sèvis dimanch la, fò tout moun pase, fò tout moun wè, fò tout moun fè yon bagay, paske lè a di kou l fini, pa gen anyen ankò. Donk se sa k fè nou menm Pye Lakwa, nou se yon legliz de tou lè jou. E nou se yon legliz de tout kote. Sa vle di. E kòman w eksplike, kòman w eksplike legliz de tou lè jou, de tout kote a? Wi, paske nou pa. Paske gen moun ki nan pèsepsyon moun, sa vle di ke pòt legliz la ouvri chak jou. Ou konprann? Alò, e pa pòt, wi, wi. E pa pòt tanp lan, men pòt legliz la. Wi. Ka toujou gen rezon ki rann aktivite legliz la, rann pòt tanp lan ouvè chak jou. Men lè nou di legliz la se yon legliz de tou lè jou, paske legliz la pa rezime nan sèvis dimanch maten oubyen sèvis yo sèlman. Paske tèlman gen tan de travay, tan daktivite, tan de fonksyon, tan de responsablite, nou menm lidè yo, moun k ap travay, moun k ap fè aktivite, tankou pastè Bob sot touche toutalè la, e nan reclaim ke nou pral chèche yo, ap gen yon pwogram dedikasyon, men pwogram dedikasyon an pa pral fèt nan dimanch maten. Nou ka gen yon ekòl, ap toujou gen ekòl dominikal ki fèt pou fòme moun, se pa ekòl dominikal jan ekòl dominikal la fèt la kounye a la, ki rann moun pa vle vin ladann nan. Si m pran egzanp sa, e paske w sot bay yon vrè egzanp ki montre kòman yo ka itilize ekòl dominikal ki ap maltrete kounye a kòm yon resous pou fòme moun finansyèman. Ok? E wi, se sa nou vle di lè nou di ouvè de tou lè jou. Men jan m konprann, jan m konprann Pye Lakwa, Pye Lakwa ap, se revolisyone, l ap revolisyone e nou kapab di le christianisme et le protestantisme haïtien. N ap, e pa ayisyen, bon, mwen di pwen final, paske e pa sèlman kominote ayisyèn ki fè de sa, ki fè de Bib la sa yo vle. E youn nan gwo avantaj nou genyen nou menm, levanjil ke Bondye ba nou an, li pa gen papa, li pa gen parenn. E se pa, e pa gen okenn denominasyon, ni misyon, yon pakèt gwoup moun ki te panse yon fason, ki plen pwoblèm ladan l, epi y ap ba li pa eritaj atravè lè syèk. Nou menm, menm kòm nwa, nou prèske gen yon atitid esklav, e poutèt de twa goud pou yo ka peye plas pou nou, pou yo fè nou kòmanse, epi kounye a la, kèlkeswa doktrin yo te genyen an, nou oblije adopte l, menm lè Labib di otreman. E te gen yon pastè ki te fin gradye, li te yon legliz, epi li t ap kite, li gen, epi nou t ap, e youn nan moun, nou t ap pale avè l pou l vin fè, paske nou wè l jèn, e pa Haitian American li ye non, men li jèn an tèm daj. Epi nou di bon, men li ayisyen 100%. Nou di l, men plan nou genyen, kòm avèk jenès ou, epi si w fèk sot gradye, etsetera, men vizyon ki sa w ta vle fè a lavi ou menm. Li di, premyèman, m ap fè yon, epi m tou tèlman renmen ede Ayisyen, m ap fè yon sant kominotè ayisyen, epi dezyèmman, anfen, m ap fè yon legliz. Donk, kounye a m di, wè pwoblèm nan. Donk, men sa yo montre yo, yo montre tout moun k al nan lekòl yo, se ke gen community center, epi gen legliz. Alò ke Bib la di legliz se yon sant kominotè li ye. Donk mwen di non. Se paske ou pa defini legliz lan se nan Bib lan. Lè legliz la kòmanse, li pa t gen tanp. Anfèt, Jezi, li kraze tanp lan. Yes. Vwal la chire, etsetera. Epi 70 an apre, tanp Jerizalèm kraze. Donk, li di, l ap bati yon legliz, yo bati mon église, e pa mon temple, mon église, e se nou. E se sa k fè w ap wè 3000 moun premye ki konvèti, ki fè sa, pa t gon tanp pou yo. Kisa yo te genyen? Gen ki te vini, ki te estwopye, sa k te malad, sa k te grangou. Moun ki menm kwè, menm tout te la, sa k te genyen, yo te bezwen dòmi, yo te bezwen manje, yo te bezwen tout bagay. W ap wè ke nan Bib la, nan Actes des Apôtres, w ap wè tout se moun bay kay, moun bay sesi, moun bay sela, y ap okipe moun, y ap manje. Sa vle di se te yon demach sosyal li te ye. Se te yon sant kominotè. Depi yon moun bezwen yon èd, l al nan legliz la. E legliz la, li pa t gen yon kay. Donk, kòm yo menm sant kominotè sa a ap ede toutan, donk, gon lè fò yo rankontre yon kote pou yo priye, pou yo di Bondye mèsi pou tout bagay. Donk, yo vin fè yon zòn ki se tanp. Men le temple n'est pas l'église. L'église est plus que le temple. Le temple, c'est le centre de l'église. Donk,